M panse ke l ap vrèman enteresan pou n kòmanse ansanm avèk mayestwo djaz lan. Dwèt medam yo, e kòman ou ye, sa k ap fèt, epi poukisa dwèt medam yo? Ba nou plis detay avan. Poukisa non sa a? Sa gen la, sa gen la, m salye tout moun la. Non dwèt medam yo, se yon non yo te ban mwen nan ansyen djaz mwen an. M te, at that time, m pa t gen non stage. I didn't have a stage name or anything like that. So, m te fè yon solo, epi nèg yo te dakò solo, yo di, yo, medam yo pral renmen jan w atake solo yo sou keyboard yo. So, yo tou atache non dwèt medam yo sou li, paske ou konnen chak nèg ki jwe keyboard, yo gen yon dwèt ladan. So, yo just tou kole dwèt medam yo ladan. So, I think you guys can see why, si w tande album nan, poukisa yo rele m dwèt medam yo. So, self-explanatory. Ok. So, kounye a prezante nou, se ki vrè non pa w, epi depi ki lè, èske ou nan Kach depi o kòmansman, e kòman sa te ye lè nou fèk ap kòmanse? Vrè non mwen se Kervin Bazile. Kevin Bazile. That's my real name, and they call me Dwèt Medam Yo. Se mwen ki te avèk Alex, avèk Watchou, Christine, nou te chita ansanm, nou te deside fè djaz Kach lan. So, se mwen ki kòmsi se mèt djaz lan. Epi, yeah, se Alex, m kontakte Alex plizyè fwa, epi nou fè wout la ansanm, nou deside fè djaz lan. Epi, kòmsi premye mizik nou te lage an, se te Dezòd. Epi lè sa, Alex te Florida. Epi se sou FaceTime m te oblije fè mizik sa avèk Alex. Pou m ka konvenk Alex gon djaz la. So, kòmsi nou sou FaceTime, n ap ekri lyrics, m ap fè beat, m ap voye bay Alex, Alex ap ban m ide, stuff like that. Epi Alex, lè Alex fin tande Dezòd lan, kòmsi li wè, ok, gen avni. So, li deside fè wout lan avè nou. At that time, te gentan gen most of the band, like Billy, basis lan, Tinelli, Watchou, ti frè m ki batè an, avèk, yeah, epi se ti Alex a Wolfie, se dènye nèg kòmsi ki te rantre nan djaz lan. But that was the story basically of how Cash te kòmanse, nan yon sans. Ok. Kounye a, lè nou t ap fòme djaz lan, èske chwa mizisyen yo, ki, kòmsi, èske li pa t yon ti jan twò difisil pou nou, paske deja nou te gen yon liy ke nou te vle pran ansanm avèk djaz la, gon direksyon ke nou te vle, ki jan nou vrèman chita pou nou di, ok, n ap pran ti Alex, n ap pran Alex Legrand, n ap pran ti Nelly, oubyen lòt ti mesye yo? Li pa t tèlman difisil paske tout nèg sa yo, m te yon ti jan jwe avè yo avan Cash. Ansyen gwoup mwen, m te nan Impeccable avèk Prince Bobby, Woody Denny, stuff like that. So, nan djaz sa, se mwen menm menm ki te keyboardist lan, Watchou ki te batè an, avèk Billy ki te basis lan. Epi Wolfie, gitaris lan, te konn fè ti kou avè m and stuff like that. M konn Wolfie depi lontan. Tinelli m fèk rankontre lè nou t ap kòmanse pwojè an, but Tinelli potko nan djaz vrèman, epi se yon jwè ki te fèk ap kòmanse nan konpa, so m te wè avni nan misye, so m te di m, yo, ou mèt al nan lòt djaz pou, you know, kòmanse pran feeling konpa, kòmanse abitye jwe a sequence avèk break, bagay sa yo, kounye a misye te fè wout li avèk Cruz la pou yon ti tan, epi lè nou kòmanse djaz lan, li deside full time avèk Cash. But the choices weren't that difficult. Ti Alex, m te konn gade Ti Alex lontan lè l te nan Enposib, but m pa t janm konnen l. So se Alex, nou te gen pwoblèm tanbourinè nan djaz lan. So, se yon repetisyon konsa, Alex te di m, yo, nou bezwen jere bagay tanbou an. Because nèg nou te genyen an, li pa t stab, li pa t ka vini nan repetisyon, stuff like that. So then, n ap brase ide, epi Alex told me, yo, you know this guy named Ti Alex. M di, e pa Ti Alex ki te nan Enposib, bagay sa, kote misye ye? Paske, just konsa, m pa janm wè Ti Alex sou stage. M pa t konnen si l te anlè, anba, nan mitan, but m just pa wè misye. So Alex was like, yo, I'm gonna find out, bagay sa yo. Epi li kontakte T Alex. Epi T Alex te vini, li wè djaz lan, li fè like 2, 3 mwa l ap siveye anba pou wè si nèg yo serye and shit. So, you know, so, ou konnen, T Alex pa rantre nan bagay ki pa nan sans li anyways. So, yeah, and that's how we got T Alex involved. Epi apre sa, se Wolfie nou te deside met kòm gitaris djaz la menm, prensipal la. Epi te chita avèk Wolfie, epi nou te rive nan antant, and sa, epi Wolfie nan djaz la, epi se konsa djaz la bati. Epi, n ap repete, stuff like that. So, yeah. Ok. So, sou premye mizik djaz lan ki se Dezòd, kijan sa te ye pou nou? Kijan nou te, an di ke, depi lè ke n ap fè mizik lan, èske se ou menm ki fè tout aranjman yo, kiyès ki ekri mizik lan, epi poukisa nou chwazi Dezòd? E èske se nou t ap chache yon fason pou. Hello? Yeah. Se yon mizik, nou te gen pakèt mizik. Nou te gen pakèt mizik nan ansyen gwoup mwen, m pa t sèvi avè yo, m t ap toujou travay mizik. So, Dezòd te yon sequence m te genyen nan tèt mwen, m te kòmanse bati, but m te gentan konnen m t ap ba l Alex li, paske se tann m t ap tann Alex di m l ap rantre nan djaz lan. So, pandan m ap tann nan, m ap travay sou mizik lan, m ap voye bagay pou Alex pou tande, pou wè m ka fè djòb lan. In a sense, paske m poko janm travay avèk Alex, paske nan lè sa, m te nan Impeccable, Alex te nan Ecstasy, and stuff like that. So, m te gentan jwe avèk Ecstasy yon grenn fwa. So, that was the first time I seen Alex Legrand devan m nan avèk de je m. So, m te gentan konn sans misye nan mizik, epi Dezòd was basically something I wanted to create based off of Quickie. M te vle rantre nan sans Alex lan menm, paske Quickie te yon gwo, gwo mizik pou Ecstasy, epi m te di yo, si m te lage yon premye mizik nan sans Quickie an, pou moun ka retwouve yo nan ansyen Alex lan, li t ap bèl. So, nou te deside al nan liy sa, nan bagay sexual, whatever the case is, avèk Dezòd. So, but, you know, Alex, he wrote, he gave me the lines, the verses, n ap pataje ide sou telefòn, n ap voye beat, like I told you guys already. So that's how Dezòd really came about. Jazz, ou la? All right. E, bon, Zazou sanble gon ti difikilte. E kesyon pa m pou, bon, m pa konn kiyès ki pral reponn li. M ta renmen konnen èske Michael Guiran, m raple m ke lè djaz la t ap fèk kòmanse, Michael Guiran te sipoze nan staff k ap manage djaz la. M ta renmen konnen èske misye toujou la, e si l toujou la so far, kòman kolaborasyon an ye. E bon, nou gen Sommet a k ap, bon, ki deja la, èske Cash, m konnen Cash based in New York, èske nou gen de pwogram ki a lafich deja, e kòman sa ap ye? Alex, Alex. E bonjou, bonjou tout moun. E non pa m se Alex Legrand, jan n konnen l lan. E bon, pou m reponn kesyon an, e Michael Guirand still avè nou. E l ap ban nou yon gwo push. E so far so good. So se sa l ye, paske jan n wè bagay yo la, e albòm nan soti, e nou adwat, nou agoch, n ap push. So m kapab di avèk tout team nou genyen epi Michael, e nou a 100% la. So. Ok, èske dezyèm volè kesyon, e èske nou gen afich pou Sommet a la nan New York la? E bon, m p ap di nou gen afich yo paske nou vle fè release party a avan nou fè lòt fèt bagay sa yo. So, aktyèlman la n ap planifye album release party a pou jiyè, m kwè, e dat la poko konfime, men se pou jiyè New York, nou gentan gen pa New Jersey a, n ap travay sou Boston, e apre sa Florida. Men nou vle fè yon release party nan chak state oubyen nan chak peyi avan kòmsi nou ka just kòmanse bay dat adwat agoch. Ok. E, ok. E lòt, bon, mwen Zazou fè yon deplase. Lòt kesyon, e nou te, m pa konn si n toujou Ayiti, m te wè ke n te Ayiti, èske, e, kòman, ki enpresyon, ki premye enpresyon n genyen de entèvyou ke n te fè Ayiti yo, èske n ka ban nou yon ti feedback de sa? Alex, w ap wè ou sa pale? Mèt lage. Yeah. E n ap salye tout moun ki lan space la. E mwen menm, non pa m se Ti Alex, tanbourinè djaz la, konpozitè djaz la. E m ap tou pwofite di tout moun ki nan space la, si w poko tande albòm Cash la, li deyò sou tout platfòm, al tande l. Yeah, n annik soti albòm nan, premye sa nou fè se toune pwomosyonèl Ayiti an, paske nou te estime Ayiti se yon kote ki trè enpòtan pou nou nan mizik, e se li ki bay le ton. Ou gon bri kote w la, Ti Alex. M gen bri? Ou gon bri kote w la, m pa konn sa l ye. Ban m fon ti deplase mwen. Ok. M bon la? Rèd, rèd. Yeah. Se Ayiti ki bay le ton. So, nou te di l nesesè pou n t al Ayiti e nou wè akèy la te trè, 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 trè move. Akèy la te bèl. Menm si nou te pran anpil prekosyon, but akèy la te bèl e feedback yo vrèman pozitif. M ka di w jiskaprezan, tout radyo yo ap voye mizik yo pou mwen nan telefòn mwen a chak fwa yo jwe l, e se non-stop, non-stop, non-stop. Sa vle di, m panse feedback la pozitif, Twitter kanpe avè nou rèd, radyo yo ap jwe nou, e nou menm tou nou wè nimewo yo ap monte tou, m panse sa. Alright, toujou la ou la, m pa konn si w gen yon kesyon. Non, m poko gen kesyon non, mèt kontinye. Ok. M ap salye nèg yo sèlman, m ap salye nou. Yeah, apre Ayiti, èske nou prevwa, èske nou gen lòt entèvyou lòt kote pou nou fè apa de Ayiti? E bon, aktyèlman la nou Santo Domingo. Yè nou te gen yon entèvyou nan Belle Image Plus e avèk Bachelor. Epi jodi a la n ap moute Santiago, nou gen yon sinyati n ap fè samdi, kòmsi yon ti meet and greet kote ke n ap bay mayo, postè, e n ap fè moun yo tande mizik yo, pase videyo yo, n ap vibe a moun yo. So, e se kòmsi m ta di w se yon chill nou kreye pou fanatik yo kapab kòmsi vin wè avè nou, pale, ou konprann, fè ti interaction. Men, e aktyèlman la nou Santo Domingo, so. Oh, epi dimanch, dimanch n ap retounen Santo Domingo, n ap sot Santiago, n ap fè yon près konferans lan Nova Gourmet Restaurant. So, se sa. Epi apre n ap moute Florida pou n kontinye toune a. Ok, gen yon moun ki mande, m pa konn si n te pale de sa, gen yon moun ki mande depi kilè n kòmanse a djaz la. Bon, e djaz la, m kapab di, bon, nou te kòmanse pwojè a, sa gen 2 zan, nou te kòmanse l, men ofisyèlman nou te fè gran premye nou, e m kwè se, sa ka gon 1 an, 1 an konbyen yo. E men nou te kòmanse pwojè a, kòmsi m ka di sa gen 2 zan. Nou p ap bay fo laj. Mwen ki kote w vle rive a. Ou wè kou a gen nèg k ap fete 5 an pou 10 an. E kesyon pa m, gwo kesyon pou Ti Alex. Èske se pa Alex ansyen a, ban m gade, se pa Alex ansyen Kazi. Non, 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 se pa Ti Alex sa m te konnen an. Ti Alex Kazino a. Genlè wi. Non, e pa misye, paske m pa t konn misye. Misye, monchè. E misye? Yes. M pa t konn misye te gen, ban m gade, paske te djaz mwen, m pa t konn misye te gen tout cheve sa, e, a lepòk. E, ok. Se pa Semi Noval. Kesyon pa m pou Ti Alex. E, bon, mwen m konnen w te pase Kazino, ou te fè petèt lòt eksperyans. E ki sa w konkli, ou di mwens, ki eksperyans, ou ki leson w tire de, ann di, de djaz ou te pase avèk Kach konnya, e ke, e kòman w wè w menm, kòman w panse ou ka evolye nan Kach? Ok, e m ap salye w e m ap remèsye w pou kesyon an. Diferans ki genyen nan Kach avèk lòt band yo, m ap ba ou l klè. Gen yon opòtinite Kach ban mwen ke m pa t genyen avan. M prale dirèk. Pa egzanp, sou dènye albòm Kach sa la, m ka di m konpoze 3 mizik epi m travay sou kèk lòt mizik. M ka di m kowopere nan ekri yo. Sa vle di, m vreman travay sou albòm nan avèk mesye yo. Men nan lòt band yo, se jis kòmsi m annik rete epi yo jis pote yon postè ban mwen, yo met foto m sou li san m pa fè anyen. Ok, so m pa t vrèman jwi de kapasite m a potansyalite m, de bagay m konnen m ka fè. M te konn fè yo tou wi, but yo pa t konn ban m kredi. Kach ban m tout kredi m nèt, nòmalman, sou albòm sa. Sa vle di m panse sa se diferans ki genyen ant posibilite Kach te ban mwen avèk diferan band yo. Ki leson m tire? Mwen m panse biznis, depi w mete barèm yo avan, m panse tout bagay ap mache. M panse nan band mwen te pase avan yo pa t gen pwoblèm biznis. Nou pa t gen pwoblèm kòb. Se plis jalouzi. Bon, sa se pa yon bagay ou ka sispann, ou pa ka retire jalouzi nan kè lòm. So, so far so good, m panse Kach ban m yon bon enèji, yon bon vibe. Nèg yo, m wè yo sou menm longè dond avè m. M panse l'avenir dira le reste. So, e n ap di medam yo tou kite djaz yo e evolye. Bon. Antouka, e ok, nou di nou Sendomeng, kòman eksperyans Sendomeng la ye so far? Èske nou renmen vibe la? E kòman sa ye? Si nou gen afich, e ki plis nan pye nan e Sendomeng, paske m panse gen yon bon kantite e moun, e oudimwens kominote ayisyèn ki gen yon bon kantite moun lòt bò a, pou yo ka konnen ki kote n ap ye, si yo ka kapab ale nan afich nou yo. Bon, jiska prezan m ka di w nou nan toune pwomosyonèl. Se radyo n ap fè, se prezante n ap prezante albòm nan tout kote. Barbershop, restoran ayisyen yo, tout kote nou pase nou bay flyers djaz la. Sa vle di, n ap fè tout moun konnen ke gon djaz ki rele Kach ki egziste tout kote nou pase. Demen si Dye ve nan Santiago n ap fè yon meet and greet slash vant sinyati, n ap gen moun yo avè nou pou n prezante yo mizik, pou n vibe avè yo, pou n ba yo mayo. E m panse aprè sa dimanch pou n tounen nan Nova pou n prezante albòm nan ba laprès. Sa vle di m panse se pwomosyon an pou le moman, nou poko ap jwe. M panse premye jwe n ap jwe pou albòm sa se New York City. Wè, pa bliye Santiago a nan Lamanjay la avèk Mèt. Yeah, n ap nan Lamanjay. Ok, nou gen Jay ki la. Jay, m pa konnen si w gen kesyon pou mesye. Yeah, m ap salye tout moun ki branche space lan. Bon, Cash, se yon pwojè ke m gen yon patnè m, misye se yon animatè misye ye nan Massachusetts. Misye te fè yon entèvyou avèk Cash, m panse, e misye ki te voye m al tande djaz lan. M al tande djaz lan, m di, waw, nèg sa yo raple m de de ou twa djaz ki te nan zòn nan, men ki pa t jwenn benediksyon pou yo te avanse, malgre de kapasite. M di, bon, monchè, m deside pou m kanpe dèyè pwojè nèg sa yo, pou m achte tout sa yo genyen disponib, epi pou m fè lòt moun tande yo tou. Kesyon pa m jodi an, nou konnen ke kisa SOBs reprezante nan New York, epi SOBs tou, like, one turn from the tunnel pou ale Jersey. M ta renmen konnen èske djaz lan gen pwojè pou yo jwe SOB souvan, oubyen like pou yo ta itilize de ou twa lòt ti klèb pou yo te ka omwen an schedule every other week nan moman k ap vini yo. But m pa konnen, m ta renmen gen repons sa yo. Bon, genlè, bon, m ap di w bonjou, baz, genlè w met mikwo nan studio nou an. Ou met yon mic. Non, m konn pa konn kijan w fè lagè sou biz la. Ah, monchè, m konn bagay, m konn beton an byen menm, menm si m pa vrèman soti ankò. E pou m di w byen, Showbiz la se youn nan ide ke nou genyen nan tèt nou. Sa se te youn nan premye ide yo. E paske nou te vle fè moun yo reviv yon bagay ke yo pa viv lontan. Paske e lontan lè nou pale de Showbiz, lè w gen Carimi, eksetera, k ap jwe nan Showbiz la, se yon bèl bagay. So, m panse ke kòmsi si l posib kòmsi pou n fè l, epi li byen fèt tou, m kapab di w kòmsi jou fèt sa, e ap gen anpil moun kòmsi k ap kapab fè eksperyans la ankò, kote ke ou anndan Showbiz, anndan chaje, e vibe, chalè a, epi djaz la ap byen jwe. So, m rete kwè kòmsi se yon bèl ide li ye, men li pa konfime. Ok, so, men fò m tcheke studio a lè m tounen pou m wè si pa gen mikwo anba tab yo, oubyen si ou pa t bug anndan, paske SOBiz la ki tonbe a la just e surprise mwen anpil, anpil, anpil. Alright, Jay, ou pa gen lòt kesyon? Non, wè, m gen de twa lòt kesyon. But m konnen ke m ap kite, m konnen ke djaz lan. Ou mèt, Non, paske mwen m te gen kesyon pou nèg yo. Sa m ta rete, paske dènyèman m te moute sou YouTube lè m pa t ko vrèman konn Cash, men m konn Alex, m konn ap tande Alex Legrand lontan. Men lè m di sa pa twò lontan non. Epi m di, ban m eseye moute sou YouTube. M wè nèg yo pèfòme plizyè fason, plizyè fwa. M wè pèfòmans nèg yo an tèm de Cash. So, m mande, èske se paske yo potko gen albòm, yo t ap pèfòme, m pa konn si se te pèfòmans pa yo oubyen envite yo te envite yo, oubyen paske yo fè yon ti retisans pou yo pale de pèfòmans nan moman an. M ta renmen nèg yo ka ban m yon ti ide de sa. Paske, piske m wè djaz la, jan l ap move la, Sendomeng, eksetera, m panse ke pèfòmans yo pa t ap yon pwoblèm pou le moman, menm ke yo gen yon albòm, men kòm yo abitye pèfòme deja, m panse yo te ka toujou pèfòme, apre sa, prezante albòm nan. So, e, m pa konn si gen youn nan nèg yo ka reponn mwen a kesyon sa. Bon, nou menm, nou pare, nou pare pou n pèfòme, nou toujou pare pou n pèfòme, men kòmsi nou vle fè l the right way, kòmsi fòk moun yo konn pwojè a, fòk moun nan zòn yo, paske ou konnen se yon nouvo djaz, paske menm djaz ki la yo deja, gen yon travay pou yo fè lè y ap travèse bò isit la, e menm jan avèk tout lòt kote tou. So, nou vle, kòmsi pou nou fè, kòmsi yon pakèt moun konnen pwojè a avan, epi nou motive yo, epi nou vini, nou ba yo yon bèl show. Men pou pare, nou toujou pare pou n jwe, paske lè w ap gade nan Excel la, nou te jwe avèk Nu Look, se te yon fèt Nu Look te sipoze jwe avèk yon lòt djaz, m kwè Kay, men te gen yon ti difikilte avèk nèg yo. Yo rele nou inèdtan avan pou n vin jwe bal la avèk Nu Look. E bon, vrèman vre, fèt la t ap fèt New Jersey, nou just leve, nou tout nèg te New York. M rele nèg yo, m di bon, aswè a nou pral vibe, nou p ap fè anyen. Tout nèg n ap plonje New Jersey, nou pral jwe. E vrèman vre, nan mwens ke 2 zèdtan, nou gentan New Jersey. Pare pou n jwe, e nou jwe, e nou ba yon bèl pèfòmans. Men nou menm, kòmsi nou pa vle rush bagay yo, ou konprann? E lè w pran tan w pou kreye yon bagay, ou pa vle kraze l kòmsi pou w vin nan rush and all sa. But m ap di nou ke n ap vini soon. N ap vin soon, djaz la ap jwe Ayiti soon, l ap jwe Sendomeng soon, epi n ap jwenn li tout kote soon. Alright, lòt kesyon m gen pou nou. Èske se nou tout ki New York oubyen gen nan nou ki nan lòt state? Si wi, kòman n jere sa? Epi tou, apa de Michael Guillaume nan staff management nan, èske gen lòt moun ki ladan? Èske nou ka ban nou plis detay de sa? Bon, e pou dènye kesyon an, management lan, nou gen Christine ki la avè nou la. E nou gen Wes, nou gen Michael Guirand tou. E bon, m pa konn si Christine vle prezante tèt li oubyen di de mo. E men li la. Oh, fòk Christine pale, mezanmi. Oh. Bonjou, bonjou tout moun. Bonjou, mwen rele Christine, mwen travay nan staff management Cash la. M byen kontan la avèk nou tout, m byen kontan pou tout sipò Twitter ap ban nou nan moman sa. M byen kontan tout moun k ap dekouvri djaz lan, k ap tande mizik yo, ki renmen mizik yo. M wè anpil moun renmen Desirte lan. So, sanble petèt se mizik sa ki dwe next videyo an, but n ap tann toujou. Nou apresye tout feedback yo, tout konsèy yo. Te genyen moun ki di anpil moun Ayiti se Audiomack yo itilize. So, n ap jere sa, n ap mete album nan sou Audiomack pou yo ka jwenn li. Epi nou swete ke tout moun rete la kanpe avèk nou epi kontinye sipòte djaz la. Mèsi. All right, Christine, lòt kesyon m gen pou ou. Kòm yon fi ki gen plizyè, m ka di plizyè gason l ap jere, e bon, se pa, se nan bon sans tèm nan. Èske nou konnen chak moun gen pèsonalite pa yo, èske sa rive ke w gen difikilte a mesye yo pou an tèm de konpòtman yo, èske yo rive on time nan repetisyon, ki pi gwo difikilte yo konn ba ou, pa egzanp, kòm yon moun ki nan staff manajerial la? Bon, yo pa bay twòp difikilte, yo tout vrèman, tout moun nan djaz la, yo tout se bon moun. Nou tout se kòmsi yon fanmi nou ye, nou toujou, lè nou gen repetisyon, nou toujou ap enjoy ansanm, n ap bwè ansanm. M pa gen difikilte avèk okenn nan mesye yo nan djaz la, m renmen yo tout, m renmen travay avèk yo tout. Of course, chak moun gen pèsonalite pa yo. Epi ou pa ka pale avèk tout moun menm jan, gen moun fò. Men sa se menm jan avèk lè ou gen zanmi, lè ou gen fanmi, chak moun gen stil pa yo, chak moun gen pèsonalite pa yo. Epi ou eseye pale avèk moun nan nan sans, avèk anpil respè. So, m pa, kòm mwen te di avan, m pa vrèman, vrèman gen pwoblèm avèk okenn nan mesye yo. Tout moun on time, tout moun gen disiplin, epi yo tout fò nan sa y ap fè. Epi m byen kontan ke mwen menm mwen gen opòtinite pou m travay avèk mesye yo. Alright. Bon, nou konnen prèske tout djaz toujou gon flannè. E si Alex, si n ap di, kiyès ki flannè djaz la? E pou, si n ka di, pou kiyès medam yo vini menm, e ap vini menm nan djaz la, Ti Alex? Nèg. Tout nèg nèt. Monchè, djaz la, e pou tout djaz la yo vini. Paske si w gade byen, ou pa bezwen glasses pou wè djaz la fre byen. Djaz sa byen kanpe. Ou pa bezwen glasses menm pou wè sa. Sa vle di, se yon djaz tout moun jwenn. Tout moun jwenn. Nou gen tout size. Alright, nou genyen DJ Panorama Slim ki pral monte ban mwen. Nèg yo full vre, stil. DM mwen plen la, m di salye djaz mwen pou yo. Esther voye salye nou mesye. Yo fanatik malad. Bon, men m ap tann, m ap tann, m ap tann afich nan New York la la pou m fè yon pase al gade sa m jwenn nan djaz la. E, ok, one second. Bon, non DJ a twò long pou mwen. M ap di DJ Slim mwen. DJ Slim, e èske misye monte? Ok, connecting. Zazou genlè tounen? Zazou is back. Se pa manje l al manje. On nèg konsa l ye. Bon, DJ Slim pa ka konekte vrèman. So, Zazou tounen e tout bagay anfòm? Zazou tounen an espri. E misye sanble tou. Ok, ok. Ok, Zazou la? DJ Slim ou pa ka konekte, m pa konn si w gon ti pwoblèm entènèt, men ou pa Ou pa ka konekte. Ok, ti mesye m di nou Sendomeng kounya, e ke, èske n ka, kilè n ap back e New York? E bon, avan n tounen New York, n ap pase Miami, paske nou gen pou, nou gen de twa emisyon, e Konpa Events, et cetera. Epi apre sa, m ka di ke n ap tounen New York, e m ka di premye wikenn jiyè a, paske fòk nou fin planifye release la, paske se sa e priyorite nou kounya apre toune sa. So, m kapab di premye wikenn jiyè. Ok, lòt kesyon, pou release la, èske se pou kont nou oubyen nou genyen, n ap gen yon lòt djaz ansanm avèk nou, e, pa egzanp? Bon, pou m klè avè w, non, nou p ap gen lòt djaz avèk nou. Men, nou ap gen lòt atis envite, bagay sa yo, paske rezon ki fè nou p ap pran lòt djaz, paske ou gen dwa pral poze m kesyon sa tou, m ap tou reponn li. Nou vle kòmsi fèt la fokis sou Cash. Kòmsi nou pa vle lòt djaz, paske nou vle, kòmsi n ap pran atis kòmsi pou ouvè show a, ki pou chofe anndan, fè afè yo, ou konprann, epi get everybody going, epi apre sa nou menm nou moute nou fè afè nou. Ou konprann, men nou vle kòmsi tout atansyon an se sou djaz la pou l ye. M pa vle kòmsi, ah, ta Cash te jwe yèswa, e nan release la tèl djaz, yo dis, yo dat, oubyen djaz la te, lòt djaz la te dis, nah, nou pa, we don't want none of that. So, fèt sa is all about Cash as a band, e se konsa l ap rete tou. So, petèt New Jersey a gen dwa diferan, men m pa kwè, m pa kwè. Men nou p ap gen djaz avè nou. Alright, e bon, sa son fi kanmenm, gon mesaj nan DM mwen ki mande e que tu leur demanderais s'ils pensent Montréal, s'ils pensent monter à Montréal. Ti mesye Montréal ap mande pou nou. E bon, Èske Montréal nan schedule la? Wi, yo te kontakte nou. Bon, yo kontakte nou pou festival Montréal la. Mwen kwè k ap fèt an jiyè a la. Men l poko konfime. So, m pa ka di wi ou non. Men, definitivman, n ap fè plan pou Kanada, of course. Paske Montréal se youn nan kote ki bay konpa anpil sipò. Ou konprann? Yo renmen l tou, menm jan avèk yon pakèt lòt kote. Men, n ap rive sou Kanada. Men, festival la pa konfime. Alright, moun nan nan space la la, e m panse l ap trè kontan e al gade djaz la, e ok, paske w la, gen anpil Ban m yon segond, èske w ka mete Watchou, ki se yon listener, misye se chantè djaz la, èske w ka mete misye pale tou pou mwen, please? Watchou, Watchou. Yeah, Watchou. Ok, nou gentan voye demann pou misye, m gad si l ap monte. Alright. An atandan, Jay ou mèt pale wi. Watchou. Ay, ay, ay. Ya, mèsi. M ap big up Esther Rézy. Yon fanatik Cash rèd rèd sou TL lan. Kesyon pa m pou nou mesye, èske nou gen pwojè like pou nou ka rive sou mesye dam ki nan college yo? Like, nou konnen jan Haitian club yo nan lekòl yo vrèman motive. Like, si n te ka like, fè Cash rive sou yo, m konnen ke like stil Cash ap jwe an, moun sa yo ap vrèman apresye pwojè an. Donk, si nou te ka jwenn Cash nan plizyè lekòl, I mean, ane pwochèn, nan zòn nan, k ap fè ti party yo, èske sa nan plan nou, guys? Wi, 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 definitivman. Paske nou tout la la konnen kisa sa pote, kòmsi kolèj yo, bagay sa yo. E so definitivman, e n ap fè sa, e nou gen de twa moun, kòmsi Florida, nou gen New York, nou gen lòt kote tou, kòmsi kote ke nou pral kòmanse rive sou moun sa yo. Men, e pou priyorite pa nou, e nan semèn sa ki sot pase a la, e bon, semèn sa la tou, se te vrèman Ayiti a, avèk bò isit la. Men m rete kwè kou nou tounen, depi, e pandan n ap fin set up release la, e n ap mete yon gwoup de moun kòmsi aktif pou kòmanse travay sou sa. Men definitivman n ap jere sa. E n ap pwofite salye Watchou ki nan gwoup la, ki se batè djaz la, chantè djaz la, ki chante Good Good, ki chante Pa Chanje. Watchou, prezante tèt ou. Bonjou tout moun, non m se Watchou, kòm Ti Alex te di, fèk di an. Mwen se batè Cash lan, e m ap salye tout moun ki nan espas lan, e n ap pwofite enjoy tan nou nan espas lan. Alright, Watchou, e si m ka poze kesyon sa, depi kilè ou kòmanse chante? Men m konnen pa di m depi ou piti nan legliz, nou toujou jwenn de. Well, aktyèlman la, nou toujou jwenn de pawòl sa yo. Èske ou ka ban nou plis detay m fèk sot legliz, m fèk chante legliz la. So, se depi m tou piti, m chante legliz, nan koral, lekòl lan, m chante nan koral, so, prèske tout vi m m ap chante. Alright, Francky, e men w leve, e m pa konn si w gen yon kesyon. Yes, e bonjou tout moun. M salye tout mizisyen Cash yo. E an pasan, dezole si n tande kèk bri machin, se paske m atè a nan lari a. E kesyon m pou ti mesye Cash yo. Bon, nenpòt nèg ka reponn li. M konnen nan HMI lan, nouvo djaz yo sitou, e konn fè fas a dè difikilte, yo konn tankou rive nan wout, yo poze, e bon, m ka konprann tou, e gen yon ekip gwo manman nan HMI lan tou ke ki la depi digdantan e ki kontinye ap byen pase, li vin. So n ap tande w. Yeah, ok. Sa, kesyon m t ap poze talè an, se, m t ap eseye, avan m te poze kesyon an, fè yon ti deskripsyon de jan HMI lan, mwen wè l nan 5 dènye ane yo. M se yon fanatik konpa, m swiv konpa anpil. E pou m wè konbyen jèn djaz ki vini, ki ale devan m tou. E se pa paske yo pa t gen volonte, men se paske jan HMI lan ye an vin pèmèt yo swa pa ka kenbe oubyen swa kèk nan yo dekouraje epi djaz kraze. Kounye a, sa m t ap mande avèk mizisyen Cash yo, e èske kòm genyen nan yo, pou m pa di tout, ki te nan djaz deja, ki te fè pati jèn djaz deja, yo wè kòman biznis lan fonksyone. Kounye a, e èske yo prè pou yo face tout sa k gen pou rive djaz lan a lavni, epi kòman yo wè Cash ann di nan 3 zan k ap vini la, èske yo panse oubyen yo kwè ke Cash pral pran yon plas enpòtan nan biznis lan, epi ki jan yo pral, ki estrateji yo pral mete an plas pou pèmèt sa rive? Avan menm Alex reponn, Alex, avan menm nou reponn, e nou gen Billy Bill ki anba pòs la, se youn nan mizisyen yo, èske ou ka mete l speaker pou nou tou? Epi Alex ap reponn kesyon an. Steve, e ou ko voye. Yes, nou voye demand pou misye deja. Ok, e pou kesyon an, bon, gen bagay kòmsi m pa t ka kontwole avan, paske nan djaz m te ye a, m pa t owner, m pa t kòmsi gen de desizyon m pa t ka fè. Men nou aprann, nou aprann e n ap fè tout sa n kapab kòmsi nou menm pou pwojè a rete sou de pye l e pou l kontinye avanse. Ban m mande w yon lòt bagay tou. E nan jan m wè nou mete djaz lan deyò, n ap fè toune medyatik, e pou mwen menm, m panse ke nou fè yon bèl sòti, djaz la fè yon bèl sòti. Men kounye a, m konnen tout sa k ap mennen pral gen de, m pa konnen, de djaz ki pral vle kanpe anfas, ann di, k ap mande nou on ti polemik. Men èske djaz la bati sou mantalite sa a, piske Etchenmay la, trè souvan nou wè, menm lè w tande yon djaz di l pa nan polemik, men endirèkteman, toujou gon ti dife volan antre de djaz, etsetera. Èske Kach kreye ak yon mantalite pou sa, si alavni vin gen batay, lè m di batay la nan vrè sans, djaz kont djaz, polemik, èske nou kreye ak yon mantalite pou sa tou, si sa ta vini? Bon, e nou menm, nou tankou dlo, nou pran fòm tout sitiyasyon pou nou deal avè l. So, e mizik n ap fè, so, mwen, m renmen have fun, m renmen pran plezi, m renmen trip, so, epi polemik la se mizik li ye, se fun li ye, pa gen anyen pèsonèl, pa gen goumen anyen. E depi se polemik mizik, trip n ap trip, n ap bay blag sou lòt bagay, nou fè fanatik yo kòmsi kontan menm jan avèk baskèt. Ou fanatik tèl ekip, fanatik tèl ekip. Lè match ap jwe, n ap rele anmwe, n ap fè konpetisyon. Epi lè match la fini, tout bagay fini, epi tout moun zanmi ankò. Epi se toujou menm vibe la. Men kòmsi m pa gen pwoblèm yon nèg vle fè polemik. Bon, m gen mizik, m gen djaz, m gen ban dèyè, m gen chantè tou. Ok? Sa vle di, n ap bay moun yo bagay. Bon bagay. E konbyen videyo n ka atann sou pwojè a? Bon, mwen m tande pwojè a e gen anpil mizik e m vrèman renmen sou li. Men e konbyen videyo n ka atann konsa sou pwojè a? Bon, aktyèlman la, djaz la gentan gen 3 videyo. E paske nou te soti Dezòd a tout videyo, ki se te premye mizik djaz la, nou te soti Nou te ka avèk tout videyo, ki se te dezyèm mizik djaz la. Epi la, nou fèk lage albòm sa avèk videyo a, mizik la rele Videyo, ki gen yon videyo. E sa fè 3 videyo, so m kapab di, e nou ka jwenn yon de twa ankò. Paske fò mesye Watchou gon videyo pou tèt pa l tou, pou youn nan de mizik pa l yo tou. So, k ap di n ap atann yon lòt de twa videyo ankò. Guys, sa k ap fèt, sorry. M te gen yon gwo, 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 gwo pwoblèm entènèt. Se lari m oblije pran. Ou t anba pon. So w atè a tou, Zazou? Menm jan avèk Francky? Atè nan lari a, m oblije vin pran l la. Ben, mesye, lari a pa gen lè. Atè a li ye. Antouka, Kach rive atè a, wi. Bon, e men menm pou sa ke nou wè deja sou timeline nan, nou wè ke moun yo deja aksepte Kach deja, e kounya, kesyon pa m pou ti mesye Kach yo, apa de videyo yo, kounya, what's next? Kisa ke nou menm antanke fanatik Kach ke nou ye kounya, a kisa nou mèt atann nou? Bon, atann nou a tout bagay, expect the unexpected in a positive way. Paske ane k ap vini an, nou gen de seri de gwo, gwo, gwo bagay ke nou pral fè, kòmsi overseas, e lòt bagay kòmsi k ap planifye kounya la, kòmsi m pa menm ka pale de yo, paske yo tèlman kòmsi gran, e yo y ap fè kè fanatik Kach la kontan, paske depi bagay sa yo kòmanse fèt lòt ane, kòmsi gon lòt konfidans ke fanatik yo pral genyen e de djaz yo, paske sa k pral fèt yo la, se kòm se pa bagay mwen pran lejè menm, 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 menm. E so, rete branche, swiv djaz la, epi nou pral fè bagay. Ok, bon bagay. Ban m pran Ti Alex. Ti Alex, sa k ap fèt? Zazou poze, poze, zanmi pa m. Zanmi m depi lontan. Alex, e sa fè lontan ke nou te sipoze fè ti pale sa yo. Ou menm ki se yon abitye deja nan djaz, e ti blag mizapa, yo mete w deyò nan enposib. Ban m Ridjimé danje a, ban m grandèt. Alex, wè. Ann avanse. Misye pa zanmi w vre. Misye pa zanmi w vre, non. M ap di tout moun ke Ti Alex e frè m, patnè m. E kounya, Alex, kijan sa ye egzakteman e nan Kach, kijan w santi w, kijan w wè pwojè a so far, ou menm ki s on abitye deja nan lòt djaz? Zazou, m ap remèsye w tou, man. Se ou menm ki te pran desizyon sa a. Zanmi de vrèman longue date, zanmi de longue date depi lè m te lekòl klasik. Ou konprann, ki te konn pase mizè avè m, m ap di w mèsi anpil. E monchè, e m vrèman apresye pwojè a, e m ka di w, sa m estime, m estime nèg yo sou menm longè dond avè m, vizyon yo pataje. M ka di w nan lòt band yo, vizyon yo te pataje tou, men m panse nan band sa, bagay yo plis fleksib, ou konprann, li plis fleksib, epi tou, lè w ap viv Etazini avèk lè w t ap viv Ayiti, m garanti w se de bagay diferan. E lè w vin ap viv Etazini, li gen posiblite w vin gen ki ba w de bagay, ki ba w de otonomite ki diferan. Sa vle di, m panse sa tou li fè yon diferans. Paske Ayiti, m panse yo toujou vle bare w menm si w gen talan, menm si yo wè talan, menm si yo ap travay avè w, men yo p ap ba w opòtinite. M panse Cash diferan, vreman diferan, e pòt la vreman ouvè pou tout moun nan Cash ki gen talan pou ekspoze talan w. Yeah, bon bagay. Kounya e lòt bagay ke, lòt kesyon ki vin nan tèt mwen, èske nou menm nan Cash, nou, bon, kòm poko gen, yo poko anonse kanaval nan peyi a, vi avèk sitiyasyon jan peyi a ye a. Ou konprann? Men, èske nou panse ke nou prale vè sa tou? Menm si yo ta anonse kanaval, èske n ap jwenn Cash nan kanaval? Se pa de kanaval ou pale la? Ah wi, ah wi. Pa gen Ti Alex san kanaval. Pa gen kanaval san Ti Alex. Wi. Wi, men sa Ti Alex. Antouka, e Sa vle di, gon lè fò tout fanatik yo fè tikè yo pou nou desann nan kanaval avèk djaz la, paske e depi peyi a ranje, depi nèg yo fikse bagay yo, fò Cash la gon cha, fò Cash la gon cha. Ok, ok. Kounya, maestro dwèt medam yo, kounya, Cash fèk lage yon album ki se The Intro, e album nan gen pou l fè wout li, e bon, album nan kòmanse fè wout li. Men ou panse aprè konbyen tan ou panse ke Cash ap gen nouvo pwodui pou l lage, ou èske n ap jwenn single, oubyen n ap jwenn yon lòt album nan 2 zan, 3 zan, e kisa nou mèt atann a sa? E bon, oh, bon. E, bon, nou gen pakèt mizik nan achiv nou, paske nan premye album nou te just chwazi 10 mizik pou mete sou album nan. So, nou gen pakèt mizik k ap chita la, n ap kòmanse travay yo when the time is right. E, and stuff like that. But nou gen pakèt mizik, nou gen pakèt nèg nan djaz lan ki fè bagay tou. So, nou gen Ti Alex ki ekri, nou gen Wolfie ki ekri, gitaris djaz li ekri, li produce, Billy Bills, basis, li produce, T Frem, li produce, Alex ekri, tout nèg nan djaz lan gen zafè the educational part of the music. So, m pa gen pwoblèm mizik avèk djaz sa. Nenpòt lè m ka lage yon mizik demen. You know what I'm saying? But the focus right now is the intro. N ap focus pou promote intro. N ap eseye pataje tout kote. And when the time is right, n ap kòmanse panse de dezyèm album nan. But m pa kwè pral gen pwoblèm ou pral gen feblès, pa gen stuff like that in terms of music or pwodui and stuff like that. So that's what I have to say for that. Pou m konplete sa maestro a di a, anvan n kontinye, m rete kwè ke e next pwojè ke nou kab jwenn nan men djaz la, se yon gwo featuring, paske nou pa gen featuring sou album sa. So, se pa bagay m ta menm di nou, men kòm se fanatik, se sipòte n ap sipòte, nou tankou yon fanmi tou, e men tout moun la yo cool, e gen anpil respè, gen anpil love, e m kapab di ke the next thing, se yon feature avèk yon gwo atis, e n ap push li to the max, kote ke nou pral eseye pou yon atis kòmsi nan lòt makèt, e pou nou kapab fè yon bagay diferan avè l, paske nou pa t gen sa. N ap salye Ajni ki nan space la. Rèd, rèd. Ok, kounya, anpil moun konnen ke, bon, sitou djaz yo, nou konnen youn nan bagay ki pou montre djaz yo, e fòs djaz yo, se kesyon de pou ki lè n pral jwe, lè n ap jwe live. Kounya, ki next event ke n ap jwenn Cash, petèt pou moun yo kòmanse wè fòs djaz la? Bon, e next event lan, se album release party a New York. Apre sa, w ap jwenn New Jersey a, epi apre sa, w ap jwenn Boston an, w ap jwenn Florida, so on and so forth. E jan m te di l talè a, nou jis bezwen make sure ke tout release yo fèt avan. E an menm tan tou, nou pa, bon, mwen pa vle kòmsi djaz la twò drive, ou konprann, pou l pa pèdi valè l, paske se youn nan bagay kòmsi e ki pa vrèman kontwole nan biznis pa nou an vrèman, kòmsi kote ke e gon time frame, gon kòmsi de pwen ke ou mete nan timeline nan, e ki kapab fè ke kòmsi ou p ap jwe kòmsi nan menm lokal la oubyen nan menm zòn nan 3 fwa e pa semèn, oubyen ou jwe la twòp, moun yo kòmanse, ou konprann, paske fòk ou kite moun yo swaf ou tou. So, an menm tan, e ou ka pa al fè lòt bagay nan lòt kote, epi apre sa ou tounen, men se youn nan bagay kòmsi m vrèman vle, ke nou vrèman ap travay sou li, kote ke nou e bouk djaz la nan yon sans pou l pa pèdi valè l oubyen imaj ke nou vle prezante a oubyen sa nou vle vann nan. Ok, bon bagay. Jay, ou mèt ale avèk kesyon lan, wi. Mèsi Zazou. Kesyon pa m lan, guys. Èske Cash ap rete like nan liy lide rapè a oubyen èske à l'avenir Cash pral modifye stil li? Menm jan like anpil djaz nou konn wè premye album djaz yo, konprann sa m di w lan, ou wè yon liy lakay djaz lan ki vrèman diferan de lòt yo, men aprè demand yo epi atis yo tou pa inovasyon yo, yo konn devye de liy sa a, epi san yo pa rann yo kont, y al retwouve yo nan menm linye avèk tout rès moun yo. Pa egzanp, m pa konnen si nou pèmèt mwen site non, yon djaz tankou Carimi, lè Carimi te fèk kòmanse avèk lè Carimi kanpe an, like ou ka wè Carimi te vrèman nan liy tout lòt moun yo. N ap gade an Enposib, Enposib te vrèman like nan yon ti stil bluesy avèk R&B. Jodi an la, like nou wè Enposib vrèman ap mache, ap mache sou fòm vaz lan. Donk èske nou ka konte an ke Cash ap rete fidèl avèk backbone li oubyen si Cash ap mache sou mache an? Bon, e koulè a se nan nou li ye. E depi nou rete truth to ourselves, e kòmsi nou pa vrèman try pou n al fè lòt bagay kòmsi ki totalman nan lòt bò de sa n ap fè a, m rete kwè ke n ap rete gen menm koulè a. E se poutèt sa tou, albòm sa se vrèman nou menm ki fè l, kòmsi nou te vle mete vrèman koulè tout nèg anndan djaz la ansanm pou n kreye Cash la, paske se tout nèg ki kreye, se sa k fè nou bay tout moun opòtinite nan djaz la pou yo kreye, jan Ti Alex te di a, Ti Alex ekri, m ekri, Watchou ekri, e basis la pwodui, gitaris la pwodui, gitaris la chante tou wi, men nou pral dekouvri sa pi devan. Maestro a fè bagay, ou konprann, Ti Nelly, tout moun nèt. So, e m rete kwè depi team nan rete focus, nou rete ansanm, nou kenbe menm enèji a, nou kenbe menm, kòmsi nou gen menm goal la, nou sou menm paj, m rete kwè ke n ap toujou jwenn Cash sa ki la, e nou pa kwè gen gwo chanjman k ap fèt. Yes, n ap ka fè ti motivan, e n ap modifye kèk ti bagay, ou konprann, paske gen, fò nou inove, men an menm tan tou, n ap kenbe son pa nou an, oubyen stil pa nou an. E Maestro, gon bagay m ap di w tou, e si Ti Alex ap bay pwoblèm nan djaz la, m gen nimewo Mother a, ou mèt rele m. M ap rele w. Pa okipe w, M ap rele w. Zazou kontinye bay zanmi l dezòd wi. Yeah, antouka, m panse ke nou ka pèmèt avèk de twa fanatik tou, si yo gen kesyon pa rapò avèk djaz lan, yo kapab mande e kesyon. By the way, Watchou la, e Watchou, kòman sa ye avèk djaz lan, ou menm ki, m kwè ou se chanteur nan djaz la tou, pa vre Watchou? Oh wi, m jwe batri e m chante an menm tan. So, m ap fè de job. Ok. So, sof èske gen de lè Tiri tiri. Ou pale twò fò. So, kòm ou jwe batri, ou chante nan djaz. Ou mèt lage l. Yeah, kòm ou jwe batri nan djaz la tou, ou chante tou, èske sa vle di ke gen de lè ke nou pral wè w devan djaz la? Pa tèlman devan djaz la. Gen yon espas pou mwen k ap jwe dèyè an. Y ap spotlight mwen. An bon sans, la, y ap mete yon ti limyè sou mwen. Men pou moute devan, m pa tèlman enterese pou moute devan. Wè, Plas mwen an se pou m apiye. batri li ye. Yeah, mèt ale ale. Non, sou poko fini, ou mèt. Non, fini, wi. Wè, non, pou m te klarifye sa, Watchou li menm, sa nou fè tou dèfwa, e lè Watchou ap chante mizik li, ou ka wè m pa sou stage la. Ou konprann? E m gen dwa ap chanje rad, m gen dwa ap fè yon lòt bagay, men nou, dèfwa nou fè l konsa pou Watchou ka jwenn spotlight pa l la. Paske, e dèfwa ou konn wè sa nan Kasav, kote ke Jocelyne al chanje l, e pandan ke swa Maestro a oubyen Jacob ap chante oubyen so on and so forth. So nou menm nou try pou nou kreye ti pati sa tou, pou nou bay mesye Watchou chante pandan l ap jwe batri a, paske Watchou pa ka vin devan e pandan l ap chante a, paske fòk li jwe batri a, unless nou rale batri a met devan djaz la pou misye. So, se konsa nou fè l dèfwa, kòmsi nou get off, nou bay misye shine e tout sa. E jan m di nou an, e gitaris la tou ap gen chans chante nan djaz la tou nan future la. So, e se yon bagay nou kreye konsa pou nou. Yeah, ok, jan m t ap di talè a, e m panse ke nou kapab pèmèt avèk de twa fanatik ki anba a, ki gen kesyon pou Cash, oubyen si yo gon bagay yo ta renmen di a yon fanatik, yo kapab di li. Yo, Zazou, anvan w pran lòt moun, men, èske, Maestro, èske, pandan sa monte nan tèt mwen, bon, m mande w, èske se ou menm ki jwe, ou an di, oubyen ki fè solo nan mizik, nan mizik Jimmy Danger, m kwè, ki rele Pa mete moun siveye fanm mwen konsa. M bezwen konnen èske dwèt medam sa. Non, non. Te tande mizik la. E vole yo vole non, wi. E vre. E pat men menm. Nèg yo wòlò. Kareman yo leve m wi. Oh, e yo leve w, yo leve w nèt. Yo pick up misye. Antouka, men menm youn nan bagay m ap mande nou ti mesye, se videyo pran devan m nan m ap mande avèk Desirte a. Mèsi bokou. E ou wè kounye a ou kanpe sou fè dezòd. Videyo pran devan m nou bezwen. Wi. Wi, li m ap tann tou. Si m fè videyo pran devan, m gen dwa pa ka pase l nan tele, paske se yon mizik ki vrèman, vrèman, ou konprann? A, zafè, ta pase l sou stati WhatsApp nou. Ou konprann? E gon moun, gon moun on lè ki voye videyo dezòd la pou mwen, moun nan di m se lavil. Waw, m kontan. Sa bèl istwa, wi. Moun sa gen bèl istwa, non. M konn kiyès. Lavil se sèks. M ap salye Michel, gwo fanatik djaz la, Michel, gwo fanatik Twitter djaz la, move move. So, antouka, men menm, m ap tann djaz la Ayiti. So, fò, lè sa fò m akonpanye, fò m gentan gen mennaj la. M gon kesyon. Mwen, onètman, m poko fanatik djaz la. E m renmen sa m tande an. Men mwen, pou m fanatik yon djaz konpa, m renmen tande l k ap jwe live dabò. Paske Eben, mete tèt ou nan lis fanatik la. Kòman? Ou mèt met tèt ou nan lis fanatik la. Bon, Lè n ap jwe, ou ka kriye, wi. E sa m t ap Misye se yon fanatik pendeng. Eskize, m t ap mande kòman rekritman pou pran dèyè a fèt. Ekipman pou ban dèyè a, kòman nou fè li, mesye? E fi pou ye, blan ban dèyè a. Oh! Toujou la, djaz la gentan gen gong deja. M pral abiye an fi, m pral abiye an fi. Mwen anvi poze yon kesyon, wi. Avan tou, mwen te vle felisite nèg yo pou bèl travay sa ke yo fè an. E sorry si nou tande ti bri mwen atè a. M nan lari a. Non, sa pa atè a. Sa pa ka atè a. Yeah, m ta renmen mande nou, èske nou te atann avèk feedback sa yo ke n ap jwenn jounen jodi a? Paske pou mwen menm, m wè ke se yon nouvo djaz. M pa konn si li nouvo vre, like, paske gen nèg ki gen menm 10 an ki ap frape epi se apre sa w tande ke yo resi eklate. Waw, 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 waw. So, m ta renmen konnen èske nou te atann avèk sa ke n ap jwenn an retou jounen jodi a? Bon, m ka di wi e m ka di non. Men m te kwè, e rezon ki fè m te atann avè l, paske m toujou rete kwè kòmsi depi enèji a pozitif, depi w pa fè anyen sou move entansyon, m rete kwè ke depi w fè sa w gen pou w fè a, l ap pase, e kouran an ap rive sou moun, l ap touche moun nan yon sans pozitif, ki ka fè moun yo rejwenn yo nan sa ke w ap fè a. So, m rete kwè sa se youn nan rezon ki fè ke sa k ap fèt la ap fèt la, paske m kwè nan enèji anpil. Epi tou, bon, m ka di non paske m konn kijan bagay yo ye. Li vrèman, dèfwa li difisil pou konvenk moun. Ou konprann? Men, jan nou toujou di l, gen de bagay ki pa bay manti. Mizik, nimewo. So, se sa li. Ban mwen de bagay yo ankò. Non, sa mande pran nòt. Ban mwen de bagay yo ankò, silvouplè. M pa tande non. Misye di w gen de bagay ki pa bay manti, se mizik avèk nimewo. Chif, nimewo. Yeah, 1, 2, 3, 4, avèk mizik la. Koze granmoun. Epi pou m kore sa Alex sot di an la tou, e m ap fè yon brèf rale, tankou wè Cash, Cash se yon pakèt jèn mizisyen ki fè de eksperyans a de lòt djaz pandan yo te trè jèn. Yo te trè jèn. Lè m di w jèn nan, tankou yon nèg tankou m, m te lan djaz depi lè m te gen 15, 16 an. Sa vle di m ap jwe lontan. Ou konprann? M te lan kazino, m pase nan enposib. Sa vle di m toujou pase nan bagay k ap fè gòl yo. Sa vle di. Ou pa jèn ankò non, sa vle di. Ou gen Alex, bon, se yon konsepsyon jèn nan ye. Alex li menm li pase nan ekstasi, ou konprann? Li, eksperyans lan te yon jan pou li, kounye a l al pran eksperyans, li vin fè yon lòt bagay. Chak nèg nan djaz la la gon eksperyans nan yon lòt bèn yo te pase. Sa vle di, m panse tout eksperyans yo, nou pran ansanm pou n fè yon gòl. Ok, si m byen konprann ou vle di Alex patisipe nan kraze Ecstasy. Ou sonje lè n t ap pale la, Zazou? Waw, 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 waw. Chè, m p ap ba w manti, nan kazino m te jwe a enposib. M pa konn anyen plis. Francky, ban m di w, ban m di w. Ki wout Francky ap fè la? Francky, ban m di w, Non, nèg yo kraze Ecstasy, man. Talè, talè, talè. Ecstasy te djaz mwen menm. Talè, Francky, ban m di w. Ban m di w. Ti Alex li menm, ti Alex li menm, li kraze kazino, asal. Yo zanmi pa site non, pa site non. Kraze kazino. Mesye, ann raple moun yo. Se yon pakèt demolisè n ye. Premye fwa, premye fwa m wè. M espere Kama pa swiv nou nan. Non men premye fwa m wè nèg. Premye fwa m wè nèg pa met djaz ou kraze djaz. Eben tande, se bon kama k ap travay la wi. Se bon kama k ap travay la. Men li, men bon kama, se li menm k ap travay la. Sa vle di ke ou wè nou menm nou pa at fault. Yeah. Antouka, m ap raple nou tou, m ap raple nou, moun yo ki fanatik yo, si yo anvi poze kèk kesyon, so yo ka mande mikwo oubyen yo gen dwa just ekri nou, DM youn nan nou. DM, DM kesyon yo. So, co-host yo, M resevwa yon kesyon nan DM mwen wi. So, n ap poze kesyon an pou nou. M resevwa yon kesyon nan DM mwen, m p ap site non patnè a ki vle poze l la, paske misye di m li ap rete anonim. Misye di konsa pou mwen mande, èske Christy gen mennaj? Woy fout! Bon, bon, an bon, an bon reponn Non, ke misye parèt tout tèt li. M ap salye misye. Misye, misye genlè anvi DM li, men li vle konnen èske l gen mennaj. Mwen pa konnen. Ban m di w, nèg ki poze kesyon an, nèg ki poze kesyon an, ou mèt ale. Pale pou tèt ou. Ou pa voye, pa voye ti Men se Christine yo mande kesyon an wi, se pa Sa pa angaje Christine ki pou reponn. Moun nan Sa pa angaje Cash, sa angaje Christine. Sa son blag li ye wi. Epi moun nan pale pou tèt li, pa voye TTS Magazine poze kesyon pou li. Ok? Exact, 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 exact. Mwen dezole, mwen dezole pou moun nan. E, by the way, m pat la, m te gen pwoblèm entènèt lè Christine t ap pale. Christine, ou kapab prezante nou. Wi, m t atè a, m t atè plat. Sa m konnen. Sa m konnen. Christine, ou kapab prezante m kiyès ou ye, kisa w ye nan Zanmi, m fè sa deja. Egzakteman. M pa t la, zanmi, m ap eseye. Le grand Zazou en action. Se pa fòt mwen si w pa t la, Zazou. Non, non, m pa t, e pa mwen ki te poze kesyon. Paske talè w di m ou bezwen mennaj pou lè djaz la vin Ayiti. Sispèk se Zazou ki poze kesyon an. Non, bon wè, bon wè, enben ok, bon. Ban m pase a kesyon swivan. Nèg yo kouri dèyè Zazou mesye. Sa Zazou fè nou? Zazou se fre. Zazou pa tout tèt ou. Ou konprann? E m ta byen renmen jwe mizik wi, men si m antre anndan la, m ap pèdi sinyal, m p ap kapab nan space la. Fon ti bout antre non. Ou konprann? N ap ret nan lari a. Kouzen m. Ok. Oh, ok, e men sa pou Zazou fè. Pou Zazou antre pou l al jwe mizik la, epi pou li sot nan lari a. Pa okipe w. So, e, antouka, men menm ti mesye deja, e Alex konn sa deja, bon, lè Alex konn sa deja, m te di yo sa, mwen renmen sa, wi, mwen renmen sa, mwen renmen sa k ap fèt la. Deja m apiye nou ti mesye, e bon travay, epi siksè. M espere, m vrèman espere ke djaz sa pral lwen. Vrèman, vrèman, vrèman lwen. Mèsi, mèsi. E ou se premye nèg k ap wè nou tou lè n ap ateri Ayiti a, ou konprann? W ap wè nou de lwen. Epi, epi, m swete nèg yo, m swete nèg yo travay pou kenbe fanbase sa. M vrèman renmen jan tankou moun yo anbrase e djaz lan. E m pa konnen kisa nou pral fè, ki estrateji nou pral met an plas, men nou dwe kenbe jan de fanbase sa yo lè n ap kòmanse. Kidonk se moun sa yo tankou ki demare a djaz la, tankou k ap push djaz lan nan 5, 10 an ki pral rete a djaz la. Nou konnen tout djaz gen moman wo, gen moman ba, men lè n gon fanbase ki stab, li pa vrèman afekte djaz lan. Mwen menm Francky, sa ke m t anvi di, se ke anpil nouvo djaz ki kreye, nèg yo bipe m deja. Nèg yo bipe m, pase nèg yo annik fè djaz la, djaz la gou, mwen santi m kouri fanatik epi m ap chèche djaz la, m pa wè l. Enben, e sa k fè w wè m ret nan ansyen yo. Mesye, m ap priye nou an gras, pa bipe m fwa sa a. Rele m, pa bipe m, tanpri. Ok, m gon kesyon pou maestro a, wi, pa rapò avèk, m gon kesyon pou maestro a, m gon kesyon pou maestro a, talè, pa rapò avèk jan nèg yo pral jwe, sitou nan diferan pwogram yo. Èske depi alavans nou fè yon seleksyon de mizik, depandaman de event lan, nou konn ki mizik ke nou pral jwe, ki jan nou pral jwe? Paske mwen menm, youn nan pi gwo pwoblèm ke m genyen avèk live djaz konpa, youn, se nèg la gen dwa, djaz la gen dwa byen woule la, mizik la byen woule, epi ou tande Ti Alex parèt dèyè a, kanpe djaz la, kanpe djaz la. Senatè entèl, m salye w, ouvè kò w. Ou konprann? Zanmi, nèg la ba w kòb pou di l. Nèg la peye w, nèg la peye w pawòl la wi, frè m. So, maestro, kijan Cash pral kanpe egzakteman nan kesyon de live yo? Pou kesyon de live yo, every event, chak event gen yon fason pou jere l. Kòmsi, like, nou te jwe nan la lutte des jeunes. So, se yon show nou t ap fè, se pa yon bal nou t ap jwe. So, nou te gentan repete mizik yo nan yon fason, nou time li. Epi nou te gentan konnen sa pral fè 20 minit, nou pral sou stage, nou pral jwe pou 20 minit, men sa nou pral fè, men sa nou pral fè, men sa nou pral fè. Epi nou te repete sa pou like 2 mwa. Konsa, paske nou konnen se yon show ki stab nou pral fè. But lè w ap jwe yon bal, ou pa vrèman gen kontwòl kisa ou pral jwe anvan, ou dènye, li depan de jan vibe piblik lan. And also, sa k ap pase sou stage lan. Paske ka gen yon espas m bezwen chofe anndan, m ka rale yon mizik hot. Epi gen yon lòt espas m bezwen fè moun yo danse, gouye, ploge, bagay sa, m ka jwe dous. So, m pa ka vrèman rantre nan yon pwogram avèk yon set list epi li fix. You know what I'm saying? Fò djaz lan trè alèz pou last minute adjustments, bagay konsa, kòmsi Alex ka wè yon bagay sou stage pandan l ap chante li, m rale yon mizik, li ka vin sou mwen la, yo, pito nou jwe mizik sa wi, epi depan de sa Alex ap di, m ka chwazi pran pa m nan oubyen Alex, but se Alex ki devan vrèman, k ap chante a piblik lan, so li ka wè yon bagay m pa wè. Men se de djaz lan m fokis, si nèg jwe on time, si yo ka tande tèt yo, bagay sa, so m pa vrèman fokis sou sa piblik sa, se job Alex lan. So, and so basically over that, it's basically depan de jan bal ap dewoule, m ka rale kèk mizik, but it's not very fixed, if you get what I'm saying. Paske dèfwa, kòmsi lè nou fin jwe yon mizik, m konn gade maestro a, li di m, yo, n ap pran tèl mizik, m di, ah, nan, non, n ap pran lòt, n ap pran tèl bagay pito. Epi apre sa, n lage, bon, jan maestro a di a, sa depan de vibe la. Sa depan de, paske ou konn rive yon kote nan show a, ou pa ka fin met moun yo anlè, epi next mizik la, ou just glise desann avè l. Ou konprann? So, m kwè kòmsi gon build up ki pou fèt depan de show a. E lè w ap gade l, tankou La Nuit des Jeunes nan, nou te set, kòmsi n ap fè sa an premye, n ap sot nan sa, n tonbe nan sa, epi nou gon time frame tou nou te prepare, kòmsi nou di, ok, show sa, l ap fè 20 minit, e men kijan n ap fè 20 minit lan, men kote n ap pase, men sa n ap fè, men kiyès ki anvan, dezyèm, twazyèm. Men lè w al jwe yon bal tou, li yon ti jan diferan. So, m kwè kòmsi eksperyans lan, kòmsi y ap ba w sa, kòmsi ou gentan konnen sa moun yo vle, jan w wè y ap move, jan w wè y ap gade w, oubyen sa k ap fèt devan w lan. Ou konprann? So, e nou toujou eseye kòmsi fè l nan jan pou n fè l la, kòmsi pou tout bagay ka byen pase. Ok, bon bagay. Ok, Zazou, gon moun ki sanble te gon kesyon, se Daniel ki te mande mic ase lontan. Mwen, Daniel, ou gen mic lan kounya, so si w gen yon kesyon pou ti mesye, ou mèt avanse. Pa vrèman yon kesyon, m t ap ajoute ke nèg yo, avèk sa yo gen nan men yo la, yo better. Yo better, ke se swa lòt bò, ke se swa an Ayiti, yo better fè pwomosyon, yo better fè tout sa yo konnen pou yo fè djaz la rive sou moun yo, jan l kòmanse rive sou moun yo, ke yo travay pi di, fè pwomosyon toupatou. E paske Ayiti, yo sot pase Ayiti la, nèg yo gentan wè kisa albòm nan pote pou yo. E donk, pa vle yo pèdi sa. M vle yo make sure ke yo se plis, epi pou tout moun jwenn bagay nan men yo, epi pou Ayiti la, trè byento, pou n jwenn yo e nan yon bal kèlkonk, m pa konnen, Sendomeng, etsetera. Paske m konnen nèg yo gen kèk lòt bagay k ap plan pou lòt bò, donk fòk yo travay pou rive jwenn nou pa bò isit an Ayiti, epi Sendomeng tou. E fò m di nou byen, sa se manadjè pèsonèl mwen, Ayiti, ok? Ki ta ale la. Ok, Zazou, ou mèt avanse, wi. Depi yo met pèsonèl ladan l, nou aksepte l. Wi, wi, wi. Li pa p di l, m di l pou li. Alo, Mana. Pèso. Ok, kounya, au point de vue stratégique, kounya, kijan Cash kanpe? Bon, Bon, m ka di w strateji sou strateji. Alex, pale byen. Mèt lage. Ok, au point de vue stratégique, m panse, alo, nou la? Wi, n ap tande w, wi. Ok. M panse Cash se toujou kòmsi m ta di se yon ansanm, se tout bagay yo ki konekte ansanm. Se tout ide yo ki konekte ansanm. Se toujou travay n ap travay. Men vrèman estrateji djaz la, se eksperyans, se Michael ki kanpe dèyè nou, se mesye yo ki gen eksperyans pa nou, se nou menm ki pataje ide nou ansanm, epi n ap gade mache an, nou konpare mache an, nou konpare sa k ap bon pou nou avèk sa k pa bon pou nou. Staff la toujou chita pou yo negosye de seri de bagay. M panse yo toujou konsilte Michael, ki se yon veteran, ki se yon moun ki konn pratikman tout bagay, ki ka di w kilè pou fonse, kilè pou kanpe. E se estrateji sa yo m panse nou anplwaye, ke de estrateji nou deja te konnen Ayiti deja, bò kote pa m, ke m anplwaye. M panse jiskaprezan k ap bay rezilta. M panse Alex li menm ka gen bagay pa l li vle ajoute. Non, ou di l wi. Ok, kounye a, sa se kesyon pa m. Bon, ke m panse ke nou chak grenn nan nou la ka reponn li. Goal, ki goal nou, ok, avèk Cash. Swa nan Cash oubyen jis ki bò nou vle, kòmsi, pa egzanp, ban m pran egzanp, Maître Gims, youn nan vrè goal misye se te pou l te ranpli Stade de France pou kont li. Ou konprann? Sa se youn nan pi gwo goal ke misye te genyen, ke misye reyalize. So, nou menm nan Cash, se ki goal pa nou? Bon, mwen menm, bon, m pa konn si lòt nèg yo ap di kèk pawòl, but pou mwen menm, li vrèman senp. Goal pa m se, m ta renmen pou djaz la, yon djaz entènasyonal, kòmsi pou tout moun konnen gen yon djaz ayisyen, kòmsi ki vrèman entènasyonal, kote ke yo konnen l nan tout kontinan yo, kòmsi vrèman, vrèman konnen l, e vrèman sipòte l tou, menm jan avèk tout lòt gwo atis oubyen band ki kòmsi atravè lemond. So, mwen menm se goal pa m nan sa. Kòmsi m ta renmen pull up an Afrik, e South America, menm Japon tou. Menm jan a Jimmy Danger. Ou ta renmen fè li fou. But se sa. But se vrèman sa pou mwen, paske se yon bèl bagay, kòmsi pou ta wè, nou menm kòm Ayisyen, nou gon, bon, nou genyen l, paske lè w ap gade Tabou Combo, Carimi, et cetera, nèg sa yo fè yon pakèt gwo bagay, kòmsi atravè lemond. So, e se yon bèl bagay pou n kapab di ke nou menm Ayisyen, nou gon djaz kòmsi lemond antye konnen pou sa ke l fè, kòmsi ap vann kilti la. E mwen, m gon goal, m ta renmen Bondye ban m enspirasyon pou m fè ak plim mwen, tout Ayisyen ka jwenn ansanm, met tèt yo ansanm, sou menm paj. M ta renmen sa rive. A mizik. Ok, Tinelli, Watchou, Maestro, Christine. Sa m ta renmen wè an, se nan menm liy a sa Alex te di. M ta renmen, menm jan ou wè lòt gwo atis yo, ou tande mizik yo nan radyo, nan tout peyi, menm si se pa nan lang peyi an, ou ka ale an Afrik, w ap tande mizik nan peyi ki pale franse, w ap tande mizik ki an anglè, oubyen w ap tande kounye a gen mizik amapiano ki trè popilè kounye a. Epi l pa menm an anglè, men tout moun isi an, yo renmen l, yo renmen vibe lan, yo renmen stil lan. Menm si yo pa konnen sa mizik la ap di. M konnen anpil moun yo renmen di ke pwoblèm konpa, pwoblèm mizik ayisyen, se lang lan. But, se pa vre. Poutan se pa vre. Lè w ap tande mizik nan radyo, mizik afrobeat yo, yo pa an anglè, men tout moun, sa yo tande, se sa yo di, menm si se pa mo ki nan mizik lan, yo just renmen vibe mizik lan. M ta renmen pou mizik Cash lan rive nan nivo sa, kote, menm si yo pa konnen mo yo, menm si y ap di move mo, m pa gen pwoblèm sa, m just bezwen pou tout moun renmen vibe djaz lan, renmen mizik vibe lan, wi, mizik djaz lan, eskize m. E pou tout moun nan lemond pran eksperyans Cash lan, jwenn nan eksperyans Cash lan. Bon bagay. So, m panse, èske pa gen, Steve avèk Sena, avèk mwen gen, pa gen lòt kesyon nan piblik lan? E, non, Zazou mèt jere, m gen yon lòt dosye. Ou mèt kontinye, Zazou. Ok, ok. So, antouka, e, Ti Alex, e, monchè, mwen menm, ou konnen, depi w nan yon bagay, ou konnen m avè w depi lontan. E, ankò yon fwa, TS se lakay ou, ou konprann? E nenpòt lè Cash gon bagay, ok, rele m, ekri m, di Zazou m bezwen tèl dat. Ou konprann? Pòt la ap ouvè pou ou, e pou nenpòt sa ke nou ap fè. Thank you so much, Zazou. Mèsi anpil, man. Sa fè m plezi. Yeah. M ap tou pwofite moman sa tou avan ke nou, oh, talè, wi. M gon kesyon la. Non pa m se Michel, sa va, m pa vrèman ka pran mikwo. M just vle di nèg yo ke, ok, mesaj ke yon moun voye pou nou. Ok, m just vle di nèg yo ke m fyè de yo. Mwen santi m alèz lè m wè yon gwoup ki sanble m, ki jèn menm jan avè m, 24 an, ki ale ak tan m, ki pa sonnen old. Di yo pou mwen tou ke yo fenk kare fè koze, pa gen mouvman san Cash, thank you. Sa se Michel, sa se Michel Kevin ki voye mesaj sa pou nou. Di misye anpil love, anpil love Michel, anpil love. Yeah, di Michel nou renmen l anpil, kontinye sipòte mouvman an, n avè w. Non, bon bagay. Ok, ban m fè ti anons sa pase pandan ke nou la, guys. E m ap fè tout moun konnen ke gen anpil moun ki te panse ke TTS se te tou senpleman yon kesyon de space oubyen se, bon, se tou senpleman space. TTS ale pi gwo ke sa. TTS se yon entertainment. TTS se yon biznis legal, ok. Donk, jodi an, nou te vle tou pwofite e lage sa, kote ke, give me one second. Ok, yes. M pral poste de sa yo. Mwen Ok, jodi an, desideman nou deside avize tout moun ke TTS gen yon website ki disponib apati de jodi an, ok, ke nou kapab monte sou li. Bon, Francky pral fè tout suit nesesè yo pou l kapab open, paske nou te fèmen li avèk tout moun. So, jodi an la nou anonse TTS Entertainment open e nou gen anpil bagay ke n ap vini. Kachino virel Bruno. Nou gen anpil lòt bagay ki ap vini ansanm avèk li. So, se pou sa ke nou te fon kanpe, nou t ap travay sou li. Se website lan ke nou lanse jodi a. E trè byento. Congratulations, man. Oh, Zazou, sa vle di Cash inogire website nou an, wi la. Wi, Cash inogire website nou an. E Se cash, mesye, mesye, se cash nou te envesti pou nou fè website la. Bon, wi, wi, se sa. E sesi, Se gwo benediksyon, wi. Pa gen mouvman san cash. E sesi, kaziman pi fò entèvyou nou yo pral disponib sou TTS Entertainment. Space sa ke nou fè jodi an, nou gen yon atik ki pral ekri sou li, ki gen pou sòti dirèkteman sou TTS Entertainment. E nou gen anpil, anpil lòt bagay k ap vini an tèm de kontni videyo, de lòt entèvyou ke nou pral fè. E nou gen pou nou fè anpil, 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 anpil bagay. So, se sa ke nou te vle anonse jodi an ansanm avèk Cash. Monchè, sa fè m plezi, man, sa fè m plezi jwenn premye batèm de feu sou website la. E nou di w mèsi ankò, man. Yeah, bon bagay, bon bagay. E m espere ke n ap renmen sa n pral wè a. E bravo, guys. M fyè ke fè pati de team sa. Nou batay anpil, nou goumen antre nou, men e kanmenm nou arive rive kote n vle a. Oh wi, e Ou pa di nou fè bouch mwen long tou? Zazou, nou poko rive kote nou vle a, so n ap travay toujou. So, nou just ap, ou konnen, se yon legacy n ap eseye bati, so, n ap kontinye travay. Pou le moman, se website la, men pi devan, nou pral travay pou nou pote plis bagay pou piblik la, avèk tout entènot yo. So, m ap salye men yo tou. Mwen, Zazou bliye, gen de moun men nou pa ka pa salye, paske moun sa yo se moun ki te toujou ansanm avè nou, tout lè nou pran poz yo, se moun ki toujou ap text nou, ap mande nou sa k ap fèt, sa k pase. So, men yo, se moun ki toujou ansanm avè nou. M ap salye espesyalman Jay, Paske m sonje dènyèman, mwen te New Jersey, Jay vin kote m egzakteman pou l mande m, so what's up with TTS? Sa n ap fè a TTS, nou pa ka just kite TTS konsa. So Jay, m te vrèman apresye sa, man, epi tout konsèy ou te ban mwen yo, man, so m ap pataje yo ansanm a nèg yo, epi nou pral travay sou sa, ou konprann? So, Zazou, èske w lage flyer yo deja? Plen Grennen, bon m fè ti kout non Plen Grennen. M gentan lage l e nou mèt share li. Ok guys, m ap envite nou pou nou share li, share li silvouplè. E m panse ke disi pita sit lan ap open epi n ap kapab wè de twa bagay. Yeah, man, nou toujou la, se nèg ki toujou ap back up nou, Vicky Larose. Yes, Ti Alex. Ki toujou la. Yeah, m te vle mete yon mo. E djaz la gon gwoup bò dèyè ke n ap bati Ayiti. N ap kite yon nimewo. Si w vle patisipe nan bò dèyè sa. Ah, monchè, Alex, monchè, voye nimewo a. N ap kite nimewo sa, se 38 38 98 67 96. Gen bò dèyè Ayiti, n ap gen mizisyen yo sou li, n ap pa mizisyen yo, n ap gen tout flyer, tout sa k ap pase nan djaz la. 38 98 67 96 sou WhatsApp, ba misye nimewo epi l ap ajoute w. Ok, reban m ankò 38. Ok, 38 98 e 38 98 67 96. 67 96, ok. Nou mèt tou bay Zazou manager ban dèyè djaz la, wi. Zazou gentan manager m deja, ou pa wè, men Zazou gentan la deja, papa. Ou pa konn sa k ap fèt, ou pa konn sa k ap fèt, wi, men Zazou la deja. Ou wè, depi l pa kache, li pa bon nan moman. Yeah, n ap salye Bertrand Tèt Kana ki la. So, ki se yon ansyen mizisyen. M pa konn sa n ap fè avè l. So, Bertrand gentan planifye pou l fè yon djaz. M pa vle w blaze, m pa vle w blaze kouzen m konsa, non. Bertrand Tèt Kana se kouzen m. M ap salye Bertrand Tèt Kana, kouzen pa m tout tan. Misye gon djaz wi l ap fòme la, djaz la ap rele Space Compas. So, m pa konn kòman bagay yo pral frape. Eh, bon, n ap tann misye, n ap tann misye pou n sipòte, ou konprann? Men avan m ale tou, m vle salye Cash Babies, e, ki toujou sipòte Cash, e yo la tou. E m ap salye yo, se yon gwoup jèn medam ki avè nou, e fanmi, zanmi, e moun ki avè nou from day one, e yo ban nou yon pakèt push online, e lè n ap fè fèt tou, e nan tout sa nou bezwen, e medam sa yo toujou avè nou, e shout out to Cash Babies. Bon bagay. Maestro, ki sa w ap di, ki dènye mo pa w tou avan ke nou ale? Yo, guys, guys, TTS, mèsi anpil, mèsi anpil. Se sa. M ta jis vle tout moun konnen djaz lan se pou nou li ye. San nou, nou p ap ka fè batay sa pou kont nou. So, nou bezwen tout, e tout moun nou bezwen. Mayes, there's a loud noise in your background. Wa, ok. M deyò la. So, yeah, so, nou bezwen support tout moun, nou bezwen love tout moun. Pou nou ka fè sa nou fè kòm djaz. M bezwen shout out Cash Babies avèk tout sipòtè Cash yo. Epi, pa gen mouvman san Cash. Alèz. Ok, n ap, e Tinelli, dènye mo ke pou ou menm. On mute, but I don't know where. Nelly, Nelly. Nelly genlè pa la, Nelly genlè dòmi. Li gen dwa ap travay. Ok, I'm gonna watch you. Bon, m ap salye tout fanatik Cash yo, moun k ap sipòte nou an. Nou fèk kòmanse travay, men konnen avèk sipò nou, n ap gen pou rive lwen nan biznis HMI lan, nan biznis mizik an jeneral. E m ap tou salye Cash Babies yo. And mèsi, mèsi pou sipò nou. And n ap rive lwen. Bon bagay. Christine? Bon, mèsi dèske ou envite Cash sou platfòm sa jodi an, epi ou itilize jodi an pandan nou tout la pou lanse website ou. So, nou byen kontan ke w ap fè sa e nou byen kontan, nou espere ke nou ka tounen nan platfòm sa nan fiti la. Lè nou vle, la e lakay nou. Yes, yes, yes. Mwen tande sa, epi m byen kontan ke ou di sa. M tou voye bay kont TTS la, m voye press kit la, paske m tande ou te di, nou te di ke n ap ekri yon atik, so nou gen press kit djaz lan, kote w ap jwenn tout enfòmasyon sou mizik yo, sou djaz yo, sou djaz lan, sou mizisyen yo, etc. Ok, thank you. Nou eseye fè bagay yo trè pwofesyonèl, so nou fè yon press kit just pou tout kesyon ke medya bezwen, tout kesyon ke medya bezwen repons pou yo, nou eseye reponn yo nan press kit lan. Mwen bezwen shout out tout moun k ap retweet tout bagay ki gen Cash ladan yo, genyen Kevin ki toujou ap retweet Sasou, Esther Max, anpil ladan yo. Si m pa site non, si m pa site non nou, se pa paske nou bliye nou, nou sonje nou tout, nou renmen nou tout. Epi nou ta swete ke nou kontinye ap sipòte djaz lan, kontinye ap retweet, kontinye ap di tout zanmi nou, tout fanmi nou, di nenpòt moun ke ou kwaze, di yo ke Cash sòti yon bèl albòm e egzije yo al tande albòm nan, paske san sipò nou, nou p ap ka rive fè sa nou bezwen pou nou fè nan biznis lan. So, byen kontan ke nou la jodi an. Mèsi anpil. Mèsi tout moun. Kontinye sipòte djaz lan. Nou renmen nou anpil. Yes. Mèsi, mèsi pou tout enfòmasyon sa yo. Bon, m panse ke li pral itil nou anpil pou sa nou pral ekri sou Cash lan. Ti Alex, patnè pa m, fanmi m, frè m. Zanmi m tout tan, mèsi man. N ap remèsye tout moun ki te sou space la. E bon, m ap pwofite mande chak moun ki la yon sèvis, si l posib. E lè space la fini, chak moun ki la, si l posib, si w pa deranje, èske w ka annik tweet Cash the Intro sou Twitter a? Cash the Intro. Fè pèp la konnen gon djaz ki rele Cash, ki gon album ki sòti, ki rele The Intro. Silvouplè, si nou kapab, rann mwen grenn sèvis sa, tag djaz la, si nou kapab, tag mizisyen yo. E m ap remèsye w Zazou pou platfòm sa ou ban mwen pou nou prezante album sa. M ap mande tout moun al tande l, li sou tout platfòm. Sipòte nou, nou jèn, nou gen avni, nou ta renmen nouvo milyonè biznis sa, paske nou gen bagay pou nou milyonè. Nou bezwen kòmanse gen milyonè lan biznis pa nou an. Nou sipoze reve gran e wè lwen. E san sipò piblik la, nou p ap rive ankenn kote. M mande nou sipòte nou, stream mizik yo, gade videyo yo, ban nou konsèy lè nou fè bagay ki pa bon, epi m panse n ap rive pi lwen. Anpil love. Bon bagay, bon bagay. Mèsi, mèsi avèk tout staff Cash lan ki te aksepte pou vin pale la ansanm avèk nou jodi an. E men menm depi lè m te wè Ti Alex te poste Cash, m t ap swiv lontan. Epi m te tou ekri misye tou, m di misye, you know what, m vle Cash, m anvi Cash vin pale la ansanm avèk nou. E sa te fè m plezi, man. E lè w voye link album nan pou mwen tou, m fin tande album nan, m di yo, depi l pa Cash, li pa lòt bagay. E Cash ye nan moman. Li pa bon, depi l pa Cash, li pa bon. Bon bagay. E m panse ke li 11h55, nou pral pran kaziman 5 dènye minit sa yo pou n fè yon ti pale tou piti ansanm avèk tout moun ki la a. Ou kapab mande mikwo epi di kisa w wè, kisa w panse de nouvèl inisyativ sa ke nou menm nou pran nan TTS, kote ke jodi an la, nou lanse website nou, e gen anpil, anpil nan entèvyou sa yo ke nou gen pou n fè, gen n ap refè, se videyo ke yo pral ye. Ok? Donk, gen anpil kontni ki pral kreye sou website sa. So, nou pral travay anpil. Li bonè toujou. Nou konnen ke li pa perfect, men nou te vle ke pou nou lanse kanmenm. E se avèk le tan ke pèfeksyon pral vini. Ok? Donk, m espere ke n ap sipòte TTS e toutan jan nou toujou ap fè l la, e nou mande sa. E bon, Zazou, mèsi wi. E m pa t la talè a. Mèsi, mèsi, mèsi. M pa konn sa pou m di ankò ke mèsi. E shout out to tout moun ki te la yo, moun k ap sipòte nou. Epi m ap di TTS ke nou gen full support Cash. Ou konprann, se sa l ye. Yeah, mèsi, mèsi anpil, guys. Gen yon dènye shout out. Fò m bay shout out la pou Haitian Twitter. Paske sa nou fè sou Twitter, m sezi. Enben, ok, maestro. Mèsi anpil pou tout. Enben, ok, maestro. Enben, ok. Enben, ok. M gon entèvansyon, guys, sorry. Yeah, ou pa t ale, UJ. Ok, mesye, dam, silvouplè, kòm nouvo djaz, gade pou nou wè anpil kote ki byen senp ke ene nou yo echwe. Like, an 2022, jwe avan, jwe an dezyèm, se yon issue li ye, you understand? Ok? Epi, modèl an delivery yon fanatik ap resevwa pou kòb li nan biznis lan, mesye dam, gade sa epi korije yo, epi korije yo lakay nou, paske nou jwenn anpil sipò bò isit lan, men se konsa tou, enèji an ka retounen mal dèyè nou, konprann lè gon bagay ki pa klik, se pa tout moun k ap gen menm pasyans lan pou yo ba nou yon dezyèm chans, mesye, gade erè sa yo, epi n ap korije yo pandan n ap set up yon, pandan n ap set yon egzanp pou djaz ki pral vin aprè nou, mesye. W ap byen pale, men. W ap byen pale. N apresye sa anpil. Mwen renmen sa w di la. Mwen renmen sa w di la anpil. Epi djaz la, jwe an premye, jwe an dènye, tout moun ap jwenn konpa, nou pa gen pwoblèm sa, nou pa nan batay ki moun k ap jwe avan, ki moun k ap jwe aprè. Se just si nou jwe avan, pwoblèm pou djaz k ap jwe aprè nou. Enben, ok, Vwala, mwen renmen sa. Esther Rezi voye remèsye nou tou, guys. Mèsi anpil, papa. Sa te yon trè bèl space maten an. M pa konnen pou lòt yo ki sou stage lan. Ok, ok, mèsi. E Plengenen avèk Steve, nou mèt bay lòt moun mikwo ankò, wi. Toujou la, Mika, Vicky, Ana, Meyo, Bertrand. Fòk moun yo ba M anvi pale, men tèlman gen bri la, m pa ka pale. M pa vle detounen sa k ap di. Yeah, bay tout moun mikwo. Mwen santi m emu, m santi m ap tranble. Wi, epi Francky desann space la, al ouvè sit la, silvouplè. Mèsi. Francky, al ouvè m, al ouvè m. Bay tout moun yo mikwo, guys. E toujou la, Mika, Meyo, Ana, Vicky. Bay tout moun mikwo nèt. Mimi. M ta renmen wè Billy. M konnen Billy te di l pa vle monte. Billy se basis djaz lan. But m ta renmen pou li di de twa mo. Wi, bay Billy. Mwen Billy la, Billy poko monte. Li poko monte, li di li shy. Zazou, kote chanpay la, Zazou? Jodi a se jou chanpay li ye, ni pou Cash, ni e pou nou, wi. Yeah, toujou la, ou mèt ale, wi. Monchè, m te vle remèsye nèg yo, di yo, m konnen bagay la pa fasil paske men m wè yon pakèt jèn djaz ki ap fèt, ki te fòme, m te konn Toxic, paske lè m te Ayiti, m te konn yon pakèt gwo djaz. So, m renmen enèji k kay nèg yo, e pa ke pa t gen nan lòt kote yo tou non, men enèji sa, m panse se yon enèji pozitif li ye, ki ta, m ta swete nèg yo soude, epi pa kite jalouzi antre nan tèt nèg yo, antre antre nou. So, eseye regle tout bagay yo pou djaz la ka toujou la. So, pou djaz la ka satisfè fanatik li yo, e m di nou bòn chans man, paske nou bezwen nou nan djaz la, paske jenerasyon lòt djaz yo pral ale, nou bezwen la relèv. So, m swete ke se bon la relèv k ap vini. So, bòn chans, epi m ap tann nou, m apresye albòm nan, epi nou renmen nou, ok? Bon bagay, toujou la. Bon bagay. Toujou la, poko ale, nou ret la toujou. Billy! Billy Bills! Sa gen la, ti mesye, ki jan nou ye, ki jan nou ye? Ki jan nou ye? Nou anfòm, nou anfòm, wi. Billy, e sèl ou nan djaz la ki potko pale, wi. You can be shy, man. You can be shy. Ou lakay ou. Non, nou la, nou la. N ap swiv bagay yo. Ok. So, kòman sa ye nan djaz la, e kijan w wè moun yo, kijan w wè atant, bon, pa atant non, kontantman moun yo pa rapò avèk pwodui ke nou lage a? Bon, jan m wè bagay yo, bagay yo byen sonnen, I mean, bagay anfòm, m wè tout moun kontan djaz la, tout moun kontan album nan, tout moun kontan playing djaz la, tout moun kontan bassline fè nan mizik yo. So, m kontan. Ok. So, monchè, nou kontan ke ou deside pale la ansanm avèk nou, paske deja Christine te di ke ou shy. Men èske ou konsa tou, men èske ou konsa tou lè djaz la ap jwe live? Non, depi konpa a mate, bagay yo chanje. Bon, Epi fò n fè nou konnen ke Billy, se li menm ki te pwodui Nou Te Ka, ki se youn nan mizik Cash yo. Epi li te co-produce mizik ki rele Desirte an. M konnen Desirte, mizik sa, anpil moun renmen li, se misye ki co-produce mizik lan. Wow. Felisitasyon, Billy. Billy, bon bagay, bon travay, man. E m ap tou fè w konn sa tou, Billy, Desirte se youn nan mizik prefere m sou album nan. Mèsi anpil, m apresye sa anpil. Zazou, m gon kesyon pou ou, kòm ou di Desirte se mizik ou pi renmen. Kisa w anvi di la, Zazou? I mean, Zazou pa t ap janm renmen lòt mizik non, apa sou album nan, se sa. Wi, Desirte, Zazou, sa w anvi di? Kesyon sa, m p ap reponn li san prezans avoka m. Ou konprann? Ki moun ou anvi di yon bagay la? Antouka, sou album nan, mizik nimewo 1 pou mwen se Desirte, nimewo 2 se Pran Devan m. Zazou, ou poko janm reponn. Sa w anvi di Christine, Zazou? Sa w anvi di Christine, Zazou? Please. E sa, e kesyon sa m poze w. Kisa w anvi di Christine? Gade yon asis. N ap fè Zazou kouri ankò. Pou l fè gòl. Non, e zanmi m, se yon pas m ba li. Se yon Bon, antouka, nou kontan album nan, e m trè renmen. Se yon sant. W ap reponn wi, mèt la. Men, m a gentan reponn. Christine, m a reponn ou. Dakò, dakò. Yeah, m wè l pi bon konsa. So, Yo, m la, Vicky Larose. M la, m la, Vicky Larose. M la, m la. Vicky gen lè okipe, l ap. Vicky sûrement okipe. Travay. Mika, sa k ap fèt? Vicky, sa k ap fèt? Yo, sa k ap fèt la, zanmi? M poze la, m salye nou la, epi m salye Cash. M se yon djaz lòt jou m t ap defann bò isi a. M t ap fè blag, epi yo di m gen kòb Cash nan men m, epi m pa gen kòb Cash nan men m. So, mesye, gen anpil moun ki apresye nou. So, mwen menm Alex, se yon nèg m konnen lontan nan biznis la. Se yon nèg ki gen anpil talan, yon nèg ki gen anpil potansyèl lakay li. So, mesye, gen anpil moun ki apresye nou, man. So, m swete nou mete anpil disiplin. Souvan, anpil jèn djaz, lè nou parèt konsa, anpil moun fè foli pou nou, epi apre 2, 3 jou, pwoblèm disiplin antre nou, epi sa fini mal. Nèg sa kite, l al nan lòt djaz. Bagay, m panse nou menm k ap vini fwa sa, fò nou vin, fò trase egzanp. So, m swete nou siksè, man. So, kontinye, epi vin avèk bagay ki nouvo nan biznis la. Alex te di yon bagay, m panse fò nou kòmanse fè l tou, fò nou kòmanse feat avèk lòt nasyon tou, man. Nou konprann? Fò nou vin avèk bagay ki nouvo. Nou pa bezwen ap feat avèk moun ki nan menm biznis avè nou sèlman. So, eseye chèche lòt nasyon pou nou feat, pou nou bay biznis lan yon lòt imaj, paske nou jèn, avantaj nou genyen an, nou eklere, nou flannè, so nou konn moun, so, m panse ke fòk nou chanje bagay yo, man. So, se sa m t ap di, epi, Zazou, bon, apre n a pale de bagay TTS la, m gen de bagay pou m di sou nouvo pwojè TTS la, apre sa n a pale. E brother pa m, thank you, thank you anpil, m apresye sa. E mèsi, jan m di nou an, m pa kwè kèlè se yon mo pou m ta envante, pou m ta di nou mèsi. Ebyen, envante mo a menm. Ou envante l la menm. Gracias, thank you, mèsi. Kòman w di l an chinwa? Ah, misye sanble yon bon chinwa vre. Konnichiwa, konnichiwa, konnichiwa. Shishinni, shishinni. Chyen. Bon, e avan nou, fò m di nou byen, e sorry, m pral fè yon ti dezòd, men se te yon plezi pou m te la jodi a. Aktyèlman la, nou pral kite kapital la pou n al Santiago. So, e bon, m pa konnen, m ta renmen fè sa ankò yon lòt fwa. Ah, Alex, nenpòt lè, nenpòt lè, pa gen pwoblèm sa. Alex, se lakay ou, se lakay ou. Ok, ok. Thank you, thank you guys. E m swete tout moun pase yon bòn jounen. E m renmen nou tout. Bon bagay, nou renmen w tou baz. Alright, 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 alright. So, Toujou la, what am I saying? Mika, sa k ap fèt? Bonswa tout moun. Oh, bonswa. Wi, bonswa vrèman. Bonswa, kòman nou ye? Nou pa vre djaz la, nou fin avèk djaz. Hein? Yo man, yo man, Mika, kòman w ye? E peyizan pa m, e sa k gen la? M anfòm chouchou, e ou menm? Bon, e m vle felisite ti mesye Cash yo tou, m se yon nouvo fanatik. Byen ke se pa lè Alex te vini ansanm avèk videyo a sou Twitter ki fè m te konnen albòm nan. M te gentan konn albòm nan paske yo te voye l pou mwen, yon zanmi te voye l ban m tande. M ta byen kontan, m ta byen kontan jwenn yon Cash Toby k ap pale la, ok, Christine. M se yon fanatik, m ta byen renmen sa. Bon, TTS, timoun, m pa t atann avèk sa non, e bravo, m felisite nou anpil pou mouvman sa a nou pran. E Zazou, m sonje ou te pwomèt mwen Aloumika t ap fè pati, ou poko di m anyen non. Poze, poze, Mika. M pa konn bliye. Mika poze, Mika poze. M pa konn bliye, depi se yon bagay ki nan avantaj mwen, ki nan enterè mwen, m pa bliye l fasil. Yes, Vicky. Byento m ta renmen jwenn yon Cash Toby. Degaje nou, pou byento m ta renmen jwenn yon Cash Toby. Ou ka fè ti sa, Mana. Jere bagay yo. Men Vicky leve men l, wi. Wi, Vicky. Salut Laurent ki te fè m dekouvri mizik Dezòd lan. Toujou la. Yo. Dènye jou pou aranje w avè l. Mwen menm avèk Fabrice, ok? Jodi a dènye jou. So, mesye Steve, Zazou, Pelegrene, mesye, monchè m byen kontan, by the way. Mwen menm, m toujou di sa, m se yon TTS de san. So, jodi a gen anpil moun ki vin nan TTS, se Dasomann, so nou konnen, lè m ap pale, m pale nèt. So, mwen menm m se yon TTS de san, lè TTS te fèk kòmanse. Mwen m se yon piti, m se vrè pitit. Sa vle di, si n al fè tès Monchè, Vicky gen plas pou tout moun, ok? Ap gen TTS nan, non, kite sa, kite m pale sa m ap di a, kote m ap rive a. Paske se pwojè pa m li ye tou. TTS a e lakay m ye. E pitit kay m ye. 4 è di maten, 5 è di maten, 6 è di maten. Brèf, fò nou fè sa. Monchè, mesye, m felisite nou, men. Mwen menm, m te toujou lè m ap pale avèk Plen Grennen, lè m rele Plen Grennen n ap pale, n ap bay blag, men m toujou ap mande sa n ap fè avèk TTS. Zazou avan ankò m ap pale a Zazou, paske TTS se te premye space bò isi a. Menm si yon moun ou pral travay, ou sou wout, ou rive nan travay, ou pa ka pa branche TTS menm. So, nan lavi souvan, lè n ap pran etap, mesye, gen frap. So, fòk nou asepte pou nou pran frap, fòk nou asepte pou nou bese, fòk nou asepte pou nou viktim tou. Men lè nou viktim, fòk nou konn kòman n ap tounen back. So, se premye bagay la. Ou ka pran kou, men fò w konnen lè w ap tounen kòman ou pral remèt kou a. So, mwen menm m kontan mouvman sa. Mwen menm konsèy pa m m ap ba nou, m pa vle nou antre nan menm lojik avèk anpil magazin. Gen anpil magazin ki just fè yon website, yo mete de twa bagay ladan yo, epi yo pran de twa videyo, yon odyo, yo fè videyo, yo fè kolaj, epi yo fini bagay. So, mwen menm m ta swete nou fè bagay yo pi pwofesyonèl, epi m ta swete nou diferan de tout sa n ap gade yo menm. Paske n ap gade tout moun k ap fè magazin, yo gen menm kontni, yo gen menm konsèp yo. So, m swete nou chanje konsèp yo, m swete nou chanje kontni yo, kòman n ap poste bagay yo, kòman n ap ekri, kòman n ap fè tout bagay nèt. Sitou nan videyo, avèk, bon, paske Zazou pale de space, lè moun fin fè entèvyou, so odyo sa yo nou pral konvèti yo an videyo. So, m swete nou fè yo pi pwofesyonèl. Ban m pote yon ti koreksyon tou piti, Vicky. spesyo, se nou pa pral pwodui an videyo non. Yo pral disponib non sèlman alekri, epi kòmsi n ap fè yon atik sou li, ok, epi vèsyon odyo ap tou disponib. Men, nou gen entèvyou ke nou pral fè avèk dòt pèsonalite oubyen de moun ki pase deja, se purman odyo, e se purman videyo ke l pral ye, ok. Nou deja gen yon ekip pwodiksyon ki pral travay ansanm avèk nou. So, nou pral vrèman, vrèman, vrèman pwofesyonèl e nou pral diferan anpil, anpil. Ou mèt kwè m, ou konnen nou menm, lè n ap fè yon bagay, sèt, nou pa fè pèfeksyon menm jan avèk tout moun, men sa k ap sòti an, l ap vrèman sòti perfect, jan nou vle l la. Yeah, epi dènye m ap bay moun ki nan pwodiksyon TTS la, m ap ba nou yon sijesyon. M pa ko wè sa nan makèt ayisyen an. Mwen menm m pa fè l, se paske jan m travay la, moun yo pa bezwen l. Men sèjousi, n ap gade gwo medya, n ap gade tout moun k ap fè podcast aktyèlman. So, kounye a, si w ap fè vizyèl, minimòm, pafwa fòk ap di, sa moun nan ap di, sa moun nan ap di a, fòk li ka parèt nan screen nan menm. So, sa k fè yo fè l, pafwa gen moun ki pa tande, gen moun se li yo li. Se sa k fè w ap wè tout medya yo kounye a, depi moun nan ap pale, w ap wè y ap ekri sa, paske koz gen moun ki pa wè, gen moun ki li. M panse defwa gen de entèvyou, si n ap fè yon 2 minit, chak sa moun nan di a, tankou m ap pale avèk moun ki responsab pwodiksyon pou nou. So, li ka tape tèks yo menm. Tankou wè tèks yo ap pase, chak sa moun nan di, pa pase, gen moun, jan m sot di nou an, gen moun ki wè, ki pa, gen moun ki wè, men ki pa ka li, gen moun ki li, ki pa ka wè tou. Sa vle di gen moun ki li, men ki pa ka konprann sa k ap di a. So, m panse nou sipoze jere sa, men. Apre sa, mesye, m swete nou bòn chans, Zazou, jan m ap di l la ankò, mwen fò m redi l, mwen m se yon TTS, se pitit kay m ye, mwen menm, TTS se pou mwen. So, TTS manke fè m anemi, so manman m panse e dyab ki t ap manje m. So, mwen menm se pitit. M swete nou siksè, mesye, kenbe la pa lage. Yeah, bon bagay. Zazou, m gon kesyon. Wi, Mika. Èske tout ansyen space nou te gen avèk atis yo, n ap retounen jwenn ansyen space sa yo sou sit web nou kreye a, nou pral fè a, bon, nou ki deja kreye a, padon. N ap travay pou nou wè kijan n ka rekipere tout space sa yo nèt, non sèlman pou yo disponib sou diferan platfòm, e platfòm odyo. Ok, so n ap travay sou sa la. E donk, m panse ke an pi fò ladan yo disponib. Bon, men menm guys, m pap ka rete paske m pral kite nou ansanm avèk lòt ti mesye yo, men m pral prepare m nan m ka al travay. E m panse ke petèt pita, m ka fè lòt space ankò sou sa. Lòt ti mesye, lòt ti mesye, vwala, non zanmi. Oh, Seda la, plen grennen la, Steve la. Seda di yon kote k fè bri. Steve di li pral okipe. Zazou, ou pa tande bri bò kote m nan. Se atè a m ye. Se nan atè a ye nan, Francky atè a. Bon, fè respè sa, fè men nan ouvri l pita. Se atè a m ye. Mwen gon ti pwoblèm, m pap jwe. An palan de sa, ban mwen kiyès ki chè, m poko wè, antouka. E, by the way, Francky, èske ou ouvè sit la deja, Francky? M poko wè l ouvè, non. De tanzantan, m ap monte sou li, m poko wè website la, e sa k fè m pa ka di anyen non, mwen. M ap fè nou konnen si nou poko wè anyen lè nou klike, se Francky Oh, ok, li ouvè, li ouvè. Li ouvè, li ouvè. Sit la ouvè kounye a, nou va gade. E Francky pou nou Francky pa t vle li lik, li fèmen l. Ok, sit la open kounye a. Nou kapab klike depi kounye a e Oh, pou nou wè. Francky ouvè l? Wi. La open for business. Jodi a, fòk chanpay la debouche. Ok. Ou konn Cash App mwen, w ap voye kòb la mache pa m nan. Magouyè. Sa gen? Zazou fèmen non. Wi, m pral travay. Papa. Wè, men manman m ap priye dèyè m, mande m èske m pa pral travay. Guys, fò m ale. Fò m al dèyè mande, mande k ap ban m manje a. Nou konn prensip lan, se Steve ki toujou di dènye mo an pou fèmen, ki pou toujou klotire space nou yo. So, Steve, avanse non. Non, men, kiyès ki gen rido a? Zazou oubyen se n ap gen? Steve, talè, mesye, èske nou ka ban m yon segonn? Ou mèt ale, ou mèt ale. Se yon ti konsèy. M gentan moute nan tout sit la la, men se, bon, se yon bèl bagay. Ah, men youn nan bagay m vle nou fè, anpil nèg tou fè sa. Mwen menm, m se nèg chak jou m tou nan kont a nèg bò isi a pou kontni. M gentan li de tèks. Nan fen tèks la, mwen menm sa m al gade lè m wè atik yo, se otè a. M panse, m pa, si se nou menm pèsonèl ki ekri tèks yo, good. So, bon, m panse si se yon tèks oubyen nou pran nan yon medya, m panse nan dènye liy nan, m panse fòk nou mete kredi a. So, se youn nan pi gwo pwoblèm ke anpil Ayisyen genyen, lè yo pran bagay yo, epi l pap di si se Plen Grenn ki fè l, si se Zazou. So, konprann. Epi menm si se ou menm ki fè l tou, moun ki bagay la, fòk li mete non l anba, so li parèt plis pwofesyonèl menn. So, m ta vle fè yon ti jere sa. Ok, n ap travay sou sa, men se pa tèks lòt, lòt medya ke nou fè. Website, se pa tèks lòt medya, se tèks pa nou, but, Non, non, menm si se tèks pa nou, wi, non, mwen trè souvan, gen anpil moun, lè w fin li, paske gen anpil moun lè y ap li tèks, premye bagay, dènye bagay y ap gade a, kiyès ki ekri l. Si se Zazou, yeah, Zazou ki ekri tèks sa, paske lè w fin li, ou gen dwa, ou renmen atik la, men w ta renmen wè ki moun ki ekri atik la. So, m panse fò n jere sa, epi bon bagay mesye, man. Bòn chans. TTS ki ekri l. Ah, e tire kò, kounya la, w ap brase moun sou Oakland Park maten an la? M atè a la, zanmi, machin mwen gen pwoblèm. Ok, guys, Steve, m panse se Sena ki gen rido an jodi an, so. Ou mèt avanse. M ap di tout moun mèsi, tout moun ki te prezan avèk nou maten an, espesyalman, mèsi a Laurence, Bartender, Hannah, Mimi. So, nou gen KB Harmonik ki la ansanm avè nou, Esther, tout moun nèt ki te ansanm avè nou depi 10 è di maten, space lan te tonbe paske nou te gen pwoblèm koneksyon, men malgre sa, tout moun te remonte ankò. So, nou vrèman apresye sa. So, jan Zazou di, m pa konnen si Zazou ap gen tan pita, pou l ka fè yon recap, yon space, epi pou nou ka pale de tout et de rien, men TTS se pou lòt semèn, so m ap tann nou ankò. Mèsi bokou tout moun. Steve, ou mèt fèmen. E, Sena, ou konn sa ou fè deja, rale rido a, epi fèmen pòt la. Mèsi tout moun, bon weekend. See you guys on Monday. Bye bye.